Ok, so nou gen moun gentan pran moun, kou nou moute, pito nou fèmen telefòn nou an, I mean, mute li, mete l sou silans, pou lè nou moute, pou nou pa pètibe moun ki ap pale a. So, se premye moun ki moute la, telefòn ou ta dwe sou mute. Paske m ap tande tout bri k ap fèt la nan background nou an. So, si nou moute e telefòn nou an kontinye ap fè bri, n ap wè m ap annik voye nou ale. Ok? Donk, pa gen okenn bagay jodi a ki nouvo ke m vle pataje avèk nou. Jodi a m te live sou YouTube maten an. So, lè m live sou YouTube, gen kèk detay tou piti m bay paske nan moman sa yo m pa, e pa kesyon m ap pran, men lè m sou TikTok la, m pran kesyon. So, premye moun nou resevwa maten an, bon, li gentan fè midi kote nou ye a, mwen menm li fè 10 è di maten isi. Premye moun mwen resevwa se non sa ki di Bondye fidèl. Nòmalman, m ta toujou konsidere nou pou nou mete non nou sou bagay nou, men Ayisyen fè sa l vle, ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm avèk sa. Donk, sè m oubyen frè m, Bondye fidèl la, an nou pale. Ou mèt retire li sou silans kounye a, ou mèt ann pale, ou mèt poze kesyon an. Bonjou pastè kòman w ye? Bonjou frè m. Ou mèt pale. Ok, sanble zanmi sa pa ka pale. Ok. Pastè, depi yè ou te Roseline. Roseline. Se kou pa w kounye a. Lè nou moute tout lòt moun yo dwe, sèl Roseline k ap pale la, tout lòt moun yo dwe fèmen silans telefòn yo, silans mikwo yo. Ok, si se mwen menm ki pral silans mikwo nou, m ap tou voye nou ale. Kwè moun sa k rele Kelly a, m ap oblije voye l ale. Ok, so, Roseline, ann pale. Bonswa pas, kòman w ye? Nou trè byen. Ok. Mwen menm mwen la Turquie. Sa gen kèlke tan depi mwen ap swiv live ou yo. Epi jodi a mwen te voye, ou te voye di m pou m vin gade live la. M pa konn kòman l di sa. Epi mwen tou monte m vin gade live la. Paske mwen menm mwen la Turquie, sètitid m pa regle bagay vwayaj, men mwen te bezwen konnen yon ti plis eksplikasyon paske mwen menm gen pou m kite la pou m travèse Meksik epi pou m ka rantre USA. Ok, sè mwen. Premye bagay m ap di ou, premye bagay m ap di ou, fòk ou fèt atansyon nan peyi Turquie. Ok, fèt atansyon, paske se yon peyi ki vrèman anba yon rejim e yon sosyete ki tipikman entolerant. So, fòk ou fè, nou menm ki moun nwa ki laba yo, nou dwe fèt atansyon. Ok? Mwen konnen vre gen yon seri d Ayisyen, yon gwoup Ayisyen ki al nan peyi sa a pou yo, nan yon mwayen m tande, ap chache pou yo rantre an Frans premyèman. E pa t vizyon sa ki te nan tèt ou? E pa t an Frans ou te ap bat pou w te antre? Non, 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 non. M pa t gen vizyon sa nan tèt mwen. Bon, à vrai dire, mwen te jis bezwen kite Ayiti. Ok, poukisa Turquie a? Sa k fè m te antre la, se paske m te bezwen kite Ayiti, de un. M pa t kòmsi. Yeah, ou te ka Sendomeng. Sendomeng, sa k gen Sendomeng, pastè? Kounye a, ou imajine w, kounye a mwen menm yo ta pral mete dèyè yon kamyon pou y ap depòte m. Ou konn tande Ayisyen ap pale, y ap di w Sendomeng pi bon ke la Turquie? Mwen menm, touye m rache m ban m la Turquie ke Sendomeng. Non, bon m di w, men sa m vle di w, men sa m vle di w. Ou travèse de oseyan, de kontinan m vle di, pou ale, pou kite Ayiti. So, sa vle di ke mwen menm, sa fè m di w, rezon ou di a, se ou di ou te vle kite Ayiti. M konnen gen pi gwo rezon ke sa, ok? So, m pa egare, se sa k fè m di w Sendomeng lan. Paske lè w Sendomeng, se pa Ayiti ou ye. Antouka, antouka, ok. Ok. So, jis pou te kite Ayiti, right? Wi. Jis pou te kite Ayiti. Ok. Ok. Wi, kounye a, mwen ap degaje m la pou m wè ki kòman m te ka jere bagay yo pou m ka travèse Meksik. Men, m pa konnen, paske gen òganizasyon, mwen konnen ke gen òganizasyon Meksik, lè ou rive, men m ta bezwen konnen èske w ap bezwen ti kat la pou antre nan òganizasyon an. Epi òganizasyon, èske li ap ba ou yon papye ki pou sètifye ke ou se ni imigran, ou konprann, pou ale USA? Bon, pou m onèt avèk ou, menm, m pa pale de koze sa yo. M pa pale de koze vwayaj, òganizasyon, avoka, etc. Menm avèk moun ki Meksik la, m pa pale de bagay sa yo. Kounye a, m pa konnen, pandan m la, gen de lòt moun ki laba, ki sou live la la. Kounye a, m konnen nou gen kesyon tou. Si nou ka ede ti sè sa konprann kesyon l poze a. Men mwen, m pa pale de bagay vwayaj. Mwen menm pèsonèlman, m pa pale de bagay vwayaj. Men nan nou de ki la, m gade non nou pou nou. Evens avèk Antoine, si nou vle pale avèk li, nou ka pale avè l pandan l la. M pa konn si nou tande. Nou mèt dyaloge avè l. Men mwen, m pa pale de bagay vwayaj. E Turquie se yon lòt bagay ankò, m poze yon kesyon, paske m konnen Ayisyen k al Turquie yo, se pa Lèzetazini y ap bat pou yo antre, men ou menm ou pa vle reponn kesyon m nan, ou vle di lòt bagay, se Ayiti ou vle kite, antouka. Non, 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 mwen trè klè avè w, pastè, mwen di w sa mwen, kounye a ou pa ka bezwen m di w yon bagay ki pa sa, mwen di w ke si mwen te antre nan Turquie, se paske mwen menm mwen te nan sitiyasyon difisil Ayiti e pa t gen kòmsi, pa t gen lòt isi, pa t gen lòt pòt ki te ouvè kòmsi ki te pi fasil. Alepòk, se te Turquie, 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 Ok, e te Turquie ki te pi fasil. Ok, ok. Ok, so lòt de zanmi k la yo, Evens avèk Antoine, nou pa ka di anyen de bagay vwayaj l ap pale a. Mande de Mexique. Genlè moun sa yo se Ayiti yo ye, eben ban m pran lòt moun ki laba k ka reponn. Ok. Pastè, bonswa. Yeah, yeah, yeah. I mean, m poze nou kesyon dirèk, nou pa vle di anyen. Mwen menm m pa pale de bagay vwayaj, men nou menm si nou gen eksperyans lan, sa fè m pa pale de bagay vwayaj avèk bagay òganizasyon yo. Se paske mwen menm m pa gen eksperyans, m pa ka di moun anyen de yon bagay m pa konnen. Wè tout bagay m ap pale la yo, mwen menm se paske m genyen konesans de sa m ap di la a ki fè m ap pale de sa. Donk nou menm si nou Meksik, nou menm si nou konn bagay vwayaj yo, ede n konprann yon seri de bagay, mwen m pa kapab. Pastè, nou pa gen kenn esplikasyon nou ka ba li de vwayaj Tiki a, paske nou menm nou pa t Tiki nou menm. Mwen menm, m ap pale de tèt mwen. Ok, e ou menm Antoine? E ou menm Antoine? Ok. Non, mwen menm m gentan antre. Aktyèlman la, se New York m ye. Yeah, mon ami, m konnen sa, gen yon mwa. Eksplike li bagay Meksik la. Ok, se sa fè m mande nou. Kòman bagay Meksik la te ye? Li poze w kesyon, èske w bezwen yon kat pou antre nan òganizasyon, eksetera, eksetera. Eksplike li Meksik la. Mwen menm m pa ka eksplike li paske m pa t fè wout la. Mwen menm mwen pa t nan òganizasyon, pastè. Antre, fèmen m t al fèmen mwen menm. Ok, e Antoine? Antoine, ou menm ou te eksplike li. Ok, mwen menm, nou mèt pale avèk, nou mèt poze yo kesyon yo dirèk. Ok. Mwen te sòti Chili dwat. Avan ke mwen poze, avan ke mwen, avan ke li ta reponn kesyon. Paske gen moun k ap di konsa, mwen jis la Turquie, ki fò Ayisyen antre la Turquie, se jis pou travèse an Frans, blablabla, blablabla. Bon, je m'en tape. Moun k ap pale yo jis pa konn sa yo di. Epi tou, kesyon m nan, nou gen dwa pa t konprann li, mwen di ke mwen gen pou m antre Ayiti, mwen gen pou m back Ayiti, aprè pou mwen travèse Meksik. Mwen pa janm di ke mwen depi la Turquie, m ap fè l pou mwen travèse Meksik. Mwen pa di sa. Ok, m konnen pou òganizasyon. Tann mwen tou piti, tann mwen tou piti. M te tande pati sa, men mwen m wè se yon lave men siye atè. Si w panse de Ayiti l ap pi fasil pou ou, pou w ta antre Meksik, men antouka, e sa w di, m wè gon ti nivo de mank imilite nan pawòl ou yo tou, men pa pwoblèm. Men mwen menm, m pa wè, mwen menm nan bagay pa m, nan sa m panse, m ka nan erè, men sou Turquie, m pa wè pou ta retounen an Ayiti e bat pou retounen Meksik. Petèt se yon kapab se pi bon chemen li ye, men an nou pale non Antoine. Antoine. Ok, mwen, nan ka pa m nan, m te sòti dirèkteman, wi, m te sòti dirèkteman Chili. E se avyon m te pran. De avyon an, m pa t bezwen kat pou m te ale sou fwontyè m te vle a. Paske m desann Meksiko, de Meksiko, m ale Reynosa. E de Reynosa, mwen al pase pa Matamoros, gras avèk yon, pa yon òganizasyon dirèk, non, men pito yon moun ke yo rele yon avoka, ki te fè m pase byen, byen fasil, nan mwens ke yon semèn. Ou konprann? Ok, ok. E pou le moman la, m panse m gen yon mwa, m gen yon mwa. Pou reponn kesyon l lan, l te mande èske w bezwen kat Meksik la pou w antre nan òganizasyon. E sa w te di, right, sè mwen? Non, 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 non. Se kesyon sa w te poze m, right, sè m? Paske Wi, wi, e kesyon sa, pastè. Ok, so, li pa bezwen yon Ou pa bezwen. kat, Ou pa bezwen kat la. Ou pa bezwen kat pou ni anrejistre nan òganizasyon oubyen pou yon avoka fè w pase. Men pa kont, sa pral depann de ki zòn ke w ap sòti nan Meksik la, w ap bezwen kat la pou fè wout la. Si se a pye, pa egzanp, ou pran, si se a pye ke w pran, oubyen w antre Meksik, w ap bezwen wout la pou fè pakou a pou rive sou fwontyè Matamoros oubyen sou fwontyè Reynosa. Paske polisye yo avèk gwadya yo, y ap kenbe w o kou de wout, pakou a l ap vin pi long nan men w. Si w rete ou tann papye, ou tann kanè a, pwotokòl la, w ap travèse pi rapid san ke polisye pa kenbe w. Ou konprann? Kòm mwen menm, m pa t twò pase nan ka sa, se de avyon ke m te pran. Ok, li di l gon lòt kesyon. Ok, ann tande non. Èske sa t ap deranje w, vu ke se yon avoka ki te fè w pase, pou te echanje nimewo moun nan avè m, epi pou o moman voulu, m te ka jis kòmsi ekri avè l pou m gade jan l te ka ede m, silteplè? E m panse, wi, m ka toujou pataje l ansanm avè w. M ka toujou pataje l, men anpil fwa yo egzije fòk moun nan li deja Meksik pou yo, swa ke moun nan gen yon sim Meksik, li pale ansanm avèk yo via WhatsApp Meksik, e ke moun nan li fè swit la ansanm avè w. Men gen anpil zanmi m ki sòti ansanm avèk sim depi Chili, lè yo ekri yo sou WhatsApp, yo pa reponn. Wi, Se sèlman sa m ka di w. Men m ka toujou pataje nimewo a, m ka toujou fè sa. Eskize, wi, se lè ke mwen rive Meksik mwen ap ekri l, m pa pral ekri l kòmsi pandan ke ni lè mwen la, ni pandan mwen Ayiti. Ah, enben, sa pa yon pwoblèm. Sa pa yon pwoblèm menm. Ebyen, Antoine, mèsi, mèsi dèske w te ede mwen avèk ti sè a, pou w te ede reponn kesyon ke l genyen yo. M trè apresye sa, m apresye tou dèske ou volontye. Kòman nou pral fè echanj nimewo sa la menm? Mwen ap abòne avè l. Wi, se Antoine Beleson jan li a, ou kapab. Epi m ap jis pataje kontak avoka ke m te gen diran ke m te Meksik yo. Ebyen, bon m di w, Antoine, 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 se yon pwomès, se yon pwomès ou fè devan m wi, m temwen pwomès sa wi, fò w kenbe l wi. Wi, nou, m ap kenbe l deja, m gen yo sou telefòn, m pa twò chanje bwat, a vrè di. Ebyen ok, paske gon lòt bagay pandan nou nan segman sa tou piti, Ayisyen yo, yo trè egoyis nan echanje enfòmasyon. Nan echanje enfòmasyon avèk youn lòt. M pa wè rezon, frè m avèk sè m yo, m pa wè rezon pou nou konsa. Ou konnen m ap tou di sa la, bon m wè gen 200 moun ki la, m ap tou di sa. Gen moun, telefòn mwen deyò a, telefòn mwen deyò a, tout moun konn. Gen moun yo di ki fè lòt moun peye yo pou yo bay nimewo telefòn mwen. Sa se yon malediksyon moun sa lage sou kò l. Si w pran lajan nan men, si w pran lajan nan men yon moun pou bay moun sa nimewo telefòn mwen, se yon malediksyon li ye. Se yon malediksyon. E pandan m nan segman sa tou, pa vin, lè n ap pale avèk mwen, pa di, o wi se pastè entèl ki bay, ki ban nou nimewo telefòn mwen. Non, m pa nan bagay sa. An an, an an. M pa gen okenn kontak, m pa gen okenn koneksyon avèk okenn pastè. Ok? Pa vin devan, pa vin sou mwen avèk pastè Shalom, pastè so and so, pastè so and so. Bon mwen, li di m, lè fini, yon seri de pastè ki pa menm genyen yon la, ki pa menm gen yon desans pou yo ta menm kontakte mwen pou yo di bagay sa, yo jis bay nimewo m. Lè fini yo mete moun nan, m pa konnen ki konfyolo yo gen avèk moun nan non plis. Ok? So, nimewo m deyò a, nou pa bezwen di m se okenn pastè ki ba nou nimewo mwen. Sa pa sa pa pouse m plis pou m ede nou. Antwòt menm, depi nou di pastè, antwòt menm sa plis dekouraje m toujou. Antouka, èske w gen yon lòt kesyon ankò, sè mwen? Non, mwen klè, wi, mèsi bokou. Ebyen ok. An nou pran kounye a, an lòt sè a. Sè ki li menm ki te al ki te al pase sou fwontyè la, ki te rantre. Kòman w ye? Pase m Bonswa, Evens, pastè. Evens Kadi. Bonswa. Kòman ou ye? Kòman sante a ye? An nou, an nou, nou pale deja sè mwen. Nou tout bagay trè byen. Mezanmi, lè nou moute annik poze kesyon an. Di m bonswa. Wi. Tout bagay trè, nou tout k ap koute a, ki pral vin moute. Tout bagay trè byen pou mwen gras a Dye. Ok, an nou Ah ben pale. ok, pastè. Ok, ok, pastè. L ap pran twòp tan, l ap pran twòp Pastè, tan. wi, pastè, mwen gen 6 mwa, de, m pral gen 6 mwa, 27 mwa sa la, m pral gen 6 mwa depi m voye yon azil ale. Jiska prezan, yo poko janm di m èske yo resevwa l. Kiyès Sa ki yon voye l ti ale jan, pou ou? Yon Kiyès mesye, kote m te desann, kote m te desann nan yon moun ki te ban m mesye sa, men li fè anpil travay pou li. Èske w gen kopi a? Ou gen kopi azil la? Wi, m gen kopi a nan men m, wi. Kounye a la, li di m, lòtrejou m al kote l, li di m konsa, nou pa bezwen pè non, paske m gen yon pati moun la m voye azil pou yo, sou 6 mwa, yo reponn yo. Depi yo reponn yo, epi nou, m tou fil kat travay pou yo. Men sa yon ti jan mete m sou dout. Akoz de sa, pastè, Kilè, nan lè yo kilè vin ka fò, lage kilè dat. ka fò 1 an? Kilè ka fò, kilè ka fò 1 an isi? Mwa de me a wi, pastè. Pastè, m manje anpil diri lakay ou wi. Kilè ki, non, non, m konnen, kilè ki fò, m bliye, bon, kilè ki fò 1 an? Kilè ki fò 1 an Ozetazini? Mwa de me a, 18 me. Ki fò 1 an. Lè fini ou di ou voye azil la an jen? Non, k ap fè m 1 an. Mwa de me k Kilè ap ou fè m te voye 1 an. azil la? M voye azil la ale 27 jen. Ebyen bon m di w menm lè sa ou gentan, ou gentan, ou gentan, sa son pwoblèm li ye. Si an me, tande byen sa m ap di w la. Si an me ou gentan genyen 1 an isit. An me. Ou gentan genyen Non, 1 mwa an de me isit. a m vini, mwa de me 2022 a wi, pastè. Ok, kounye a w ap pale avè m, m panse se me ki te fè w 1 an. Wi. Me k ap vini Non, ap fè w 1 an. Wi, wi, se sa m te vle di w. So si me k ap vini ap fè w 1 an, ou, pou m onèt avèk ou, pa gen laperèz, paske si kote w ye a li pran anpil tan pou yo, men fòk ou konn, pou yo resevwa azil la, pou yo ba w yon repons, kounye a, se pa gen anyen w ka fè, se konsa kote w ye a ye. Si moun nan te voye azil la tout bon vre, ok, paske gen de moun ki di yo voye azil, lè fini yo pa janm voye azil, yo chita sou li, se lè yo kapab, se lè yo gen tan yo voye l. Si se yon moun ou te peye pou fè ba azil sa, Wi, fòk moun peye nou nan peye di l, w wi. ki kote l, fòk moun nan di w ki kote, nan ki adrès, sou ki adrès li voye azil la, eksetera, eksetera. Fòk tout Kounye a la bagay sa yo lòt kapab jou, wi, nou t al kote fòk l, ou kapab eskize pale, wi. fòk ou kapab pale avèk moun nan. Non, m p ap ka rete pou m ap fè yon dyalòg avè w non plis. M ap jis ba w enfòmasyon menm pou w al pale avèk moun nan, pou konn kisa w ap fè. Ok? Ah So, ben, ok, si w te pastè. deja, men mwen di w men sa pou w fè. Ou dwe, si w te peye li, ou dwe ale kote li, mande li ki kote l te voye azil la pou ou. Kounye a, si w jwenn adrès kote l te voye azil la, kounye a ou ou ka voye yon mesaj pou mwen, ou ka di m men ki kote mwen, ma ede w fè yon rechèch tou. Anben ok pastè, mèsi bokou. Ok. Antoine, Antoine kounye a e kou pa w. Antoine. Ok. Kisa? Sant kisa? Está bien. Sant kisa? Ok. Kòman? Èske w al, ok, w asire w ke w gen randevou le 30 desanm sa, nan, pou al wè yon jij? Wi, non men, se yo k ban mwen l. Yo ban mwen l nan fòm nan. Pou m prezante. Yeah, gen de lè w gen randevou sou fòm nan, vwala ke sou sit la ou pa gen randevou. So, ou konn kote pou al tcheke sou gad, pou gade si yo pa chanje randevou a? E non. Èske w konn kote, èske w konn kote pou ale a? Non, m pa konnen l dirèk non, men mwen te ale kot yon avoka, li te moutre m li nan, pandan ke l antre a, pa m nan potko janm konfime. Men li pa t moutre m li dirèk. Ou konnen se te yon avoka moun katolik yo, pa t vrèman gen tan, yo t ap okipe avèk yon pakèt moun, epi li te jis al eseye konfime pa m nan, men li pa t wè l. Li te moutre m li, men li pa t wè l. Yeah, El Paso International Airport. Airport. Yeah, in English, in English. En inglés es El Paso Aeropuerto. Aeropuerto Internacional de El Paso, Texas. Ok, Texas. Ok. Padone m, wi, padone m, youn nan moun yo ki te vin poze kesyon la. Ok. So ou di avoka li menm li defini ke ou toujou gen randevou a? Non, li pa t jwenn li. Li te parèt blanch. Ok. Men sa w ap fè pou mwen, frè m, Antoine. Voye, ou di ou voye plizyè mesaj, men mesaj la mwen voye pou mwen an. Pastè, èske w ka ede mwen gade si mwen toujou genyen randevou nan tribinal la? Sa sèlman pou voye ban mwen, ok? Ok, dakò. Men, yon lòt pwen. Ok, yon lòt pwen. Silvouplè. Men, m gen fòm I-862 a, ou pale avè m, anfèt, m te tèks ansanm avè w deja. Ou te konseye m pou mwen te fil tou lè de, an palan de azil la epi rezidans an. Men etan done m vin si w gen randevou, si w gen randevou, si w gen randevou a vit konsa vre jan w di a. Yes. Ou ta dwe moutre jij la ke w genyen yon randevou, ou genyen yon aplikasyon azil ki an kou. Ok. Ok, dakò. Men mwen pa bezwen tann azil lan. Anfèt, se pa azil non, m pa bezwen tann TPS la. Sa vle di mwen dwe fil li menm avan koze TPS la sòti kòm yon dat egzak. Bon, tou le 3 bagay sa yo, nou konnen se 3 bagay ki diferan yo ye. Azil pa rezidans, rezidans pa TPS, TPS pa azil. Tou le 3 bagay sa yo, yo diferan. So, nou pa ka melanje yo ansanm nan tèt nou e nan aksyon ke nou menm n ap pran yo. Ok? So, bagay TPS la, se yon bagay ki bon, ki ba nou yon estati tanporè ki pi gwo bagay li ba nou an, se ke li prevni nou, li egzante nou, li ba nou yon sekirite ke yo p ap depòte nou pandan tan sa, pandan peryòd de tan sa. Ok. So, kounye a la, si w al nan yon, menm lè w gen TPS, lè fini, w ale devan yon jij paske w te gen yon dosye azil, lè fini kounye a la, ou pa pase azil la, e w al nan plizyè apèl, lè fini ou pa pase apèl la, azil la vin pran priyorite kounye a, e jij la kapab fè demann pou yo depòte w, menm lè ou genyen TPS la. Ok, donk kounye a, fòk nou fèt atansyon avèk kisa nou vle fè. Mwen menm m toujou ankouraje nou pou nou travay sou kesyon TPS la, I mean, sou kesyon azil la, paske li menm li se youn nan fason pou nou jwenn rezidans isi. Men menm kote a tou, fòk nou konnen genyen yon risk ladan ni si nou pa ka pase azil sa. Si nou pa ka pase azil la kounye a, jij la li menm l ap vin nan yon pwen kote ke li pral òdone nou pou nou depòte. Ok? Men si nou pase li, tout lòt bagay yo, nou pa menm bezwen enterese de TPS ankò, paske tout, nou pase azil, kounye a nou nan yon lòt nivo ki pi wo. Kounye a nou menm, se pa tout nan nou, sou chak 100 Ayisyen ki rantre sou fwontyè la, 10 ladan yo, 10 ladan yo, yo ba yo mwayen pou yo ranpli pou rezidans. Ok. E se moun sa yo yo bay I 862. I-862 a, ki make, paske prèske tout moun nòmalman ta dwe genyen I-862 a. Men genyen youn ki genyen yon I-862 ki anlè a, ki make "You are an arriving alien." So, ou son imigran ki vini, men se estati sa yo ba ou. Men kounye a m ap travay avèk nou pou nou kapab chache moun ki konnen bagay la pou ede nou chanje estati sa, pou estati sa vini yon lòt estati. Ok? Kounye a gen anpil moun ki pa gen menm kesyon sa yo, nou pa menm bezwen poze yo paske m gentan reponn an jeneral de kesyon sa. E sa nou dwe ranpli, nou dwe ranpli I-485. I-485 lan li menm, li se yon fòm ke w ap peye, yè lè m te gade la, m te wè 1200, 1225 dola pou chanje estati sa ke w genyen an. Donk son travay sa ye, son pwosès li ye. Si nou Miami, si nou nan zòn Florid la, pa gen Ayisyen ki sitèlman konnen, Ayisyen k ap ede moun ranpli papye yo ki sitèlman konn bagay sa yo, ale kote yon lòt nasyon ki konnen sa, ki kapab ede nou. Ok? Ah, ok, ok, dakò, pastè. Mèsi anpil. M panse m ap text ou, sa w te di m. Pou Yeah, pou m, paske son bagay ou menm ou te ka fè, men m p ap ka bay adrès la, m pa, li ta pran yon pakèt bagay pou m eksplike nou kòman pou nou ale, pou nou moute sou Google e pou nou make case studies pou tribinal la, l ap pran m twòp tan, ok? Enben, ok, dakò, m ap text ou. Ok, Bondye fidèl, kounye a, gade si w ka pale, frè m oubyen sè m. M repran ankò. Wi, pastè. Alo? Ok, bon, alo, bonswa. Alo, pastè, kòman w ye? Nou trè byen. Ou mèt pale, ou mèt poze kesyon an. Ok, depi yè ou pran m, m pa gen chans pale, epi nan moman an m pa disponib. Ok, kesyon pa m nan, mwen tande w di ke moun ki te gentan, yon moun pa ta sipoze fil kat travay lan 2 fwa, e mwen menm m te antre nan mwa de septanm 2021, m te fil e TPS e kat travay an menm tan. Donk, yo vin voye repons ban mwen an novanm 2022, m t al fè fingerprint. E men m te gentan voye azil mwen ale, yo voye papye ban mwen, mwen al fè fingerprint. Ki vle di m vin fè 2 fingerprint. Donk, e sa m vle konnen, kounye la, m pral voye TPS ale ankò. Lè m te voye l ale a, se paske m te tande lòt moun ki antre, ki rantre nan zòn Florida, nan state ki pi fasil yo. Mwen menm kote m ye a, se nan zòn Louisiana. E ki fè m te fil TPS lan, men avoka m nan te di m pa t kalifye pou li. Men etandone ke kounye a mwen kalifye pou li, ke m pral fil TPS lan, èske l p ap yon pwoblèm ke m pral fil kat travay la ansanm avèk TPS lan? Bon, sou sa m vle di, ou pa ka fil pou kat travay konkiramman. Sa vle di ke ou gen 2 dosye, ou gen 2 aplikasyon pou kat travay nan imigrasyon nan menm tan. Youn sou azil avèk youn sou TPS an menm tan. Ok? An menm tan, m vle di sa trè enpòtan. Paske si w voye 2 aplikasyon kat travay nan menm tan, l ap bay, l ap mete yon pakèt konfizyon, l ap mete, ok, m ap voye moun sa ale. L ap mete yon pakèt konfizyon nan sistèm nan. So, se sa m ap bat mwen eksplike nou an. Men moun k ap ede nou ranpli yo, nou dwe di moun yo, e nou gentan gen yon aplikasyon deja pou kat travay, nou gen, men nan ki pwen nou ye, nou dwe eksplike yo pou kounye a, pou yo kapab ede nou plis. Ginou, m oblije, m ta prale Ginou, men mwen la, e petèt w a ka ede m avèk pèp la. Pastè, non, e pase m ap pase, epi mwen la. Bon kouraj. Bon travay. Ah, Ginou. Ginou, m ap swiv ou tou. Bon kouraj, sè m. Pa kite moun yo. Mwen menm m rive nan yon pwen, m pa kite moun anmègde m ankò. Non, non, non. Ban m di w yon bagay, pastè. Ou menm, ou konnen ou nan djòb la lontan. Dèfwa, se pa reponn moun non, men dèfwa ou fin enpoze w, aprè sa w bloke moun. Men fò w enpoze w dabò. Ou menm ou gentan enpoze w deja. Yeah. Mwen potko fè sa. Ginou, ou gentan, non, Ginou, ou nan kominote a, ou gentan enpoze w, Ginou. Men non, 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 Ginou. Ki anba live lan, ou gen 250 moun, 55 moun, 57 moun anba live lan. M vle fè yo tout konnen, menm si yo wè m reponn on kòmantè, m reponn li lè vant mwen plen. Lè kè m kontan. M reponn li lè vant mwen plen, m pap, sa pap janm Ginou, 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 pandan w la, pandan w la, ede mwen, ede m avèk frè sa. De, kesyon l poze de 2 kat, 2 aplikasyon kat travay nan menm lè a. Yeah, m fè, m fè eksperyans lan deja paske m gen yon kliyan, e li te gentan fil azil li sa gen lontan, men se pa mwen ki te fil azil lan pou li. Li te gentan fil azil li depi 1 an konbyen moun ki te fil li an pa an mezi pou l te di l, e pou l te di l dat li rive pou l fil kat travay li. Yon bagay m ap di nou byen tou kounye a, moun ki, tout moun ki, tout 271 moun ki anba live lan, Imigrasyon vin strik, otomatikman 150 jou a rive, ou oblije fil kat travay lan paske yo deny li. Aprè 150 jou a, yo deny case lan. Ou pral rive nan apèl, yon kat travay ki te gratis, ou pral peye 675 dola si w ta rive nan apèl. Donk otomatikman, moun ki fil azil lan pou ou a, rete konekte avèk li yon fason kou 150 jou a rive pou l ka fè w voye l. Pou 2 kat travay lan pastè, mwen fè eksperyans lan, m gen nenpòt 5 a 10 kliyan kounye a ki gen 2 kat travay nan men yo. 2 aplikasyon oubyen? Sa k te rive, non 2 kat travay m gen wi, gen ki te gentan Yo voye 2 ba. Wi, gen, non, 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 men sa k pase, men sa k pase. Sa k pase, moun nan te fil tps li depi lontan, yo pa janm reponn li, yo pa janm di l anyen, epi 150 jou azil li an vin rive, epi, bon m gen yon moun la, mwen fil kat travay pou li anba azil li an, sa fè lontan li vin jwenn li, men l te fil tps lan depi lè ti konkonm t ap goumen a berejèn, avan yè la, men yo voye azil lan pou, tps lan pou li. Donk sa m pa ka di w si l bon, si l pa bon. Men plizyè moun ki fè l, m pa wè l bay anyen, yo toujou yo still. Sèl sa m di yo, yo gen pou yo fon chwa. Yo gen pou yo fon chwa sou kisa y ap travay. Pa travay sou tou de, travay sou youn. Se yo fò fon chwa. E m pa, franchman, m pa di w si l gon efè negatif oubyen l pozitif. Sèlman, eksperyans mwen fè avè yo, yo vin aplike pou kat travay anba azil lan, e pe de tan aprè, yo te aplike pou tps la lontan, epi yo vin voye yo ba yo. Sèl sa m di yo, ebyen si w wè imigrasyon voye l ba ou, itilize youn, pa itilize tou de. Aha, egzakteman! Se sa m ta pral di la vre. Paske lè nou antre nan itilize toulède a la, si yon lòt ekspire, ou ka itilize lòt la. Ou konprann? Men si E tps lan, jeneralman, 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 m toujou di yo konsa, kenbe azil lan pito paske tps lan yon tèt chaje li ye. Toutotan gen zen, ou tou kanpe, ou pap travay. Epi yon lòt konsèy tou, yon lòt konsèy ki vrèman enpòtan m ap bay chak grenn moun ki la, ki tps oubyen ki gen yon pwoblèm kèlkonk, otomatikman Bondye fè w gen sosyal ou, lage kò w nan biznis, sa ka rive tps lan vin ap bay pwoblèm, si w gen yon biznis, li ke l te online oubyen jan biznis lan te ye, e menm si tps lan ap bay pwoblèm, w ap ka fè biznis ou, w ap ka manje. Sesi e anpil moun ap tann malè sa de nou menm. Donk degaje nou, met yon biznis. Pou moun ki pral lage kò yo nan restoran, anpil pridans, pwòp frè w ka pyeje w, chèche lisans pou restoran, chèche tout bagay. Mesye yo, barbershop yo, fè barbershop paske anpil gason ayisyen ap renmen al fè cheve lakay nou. Donk pa rete sou ti kòb travay lan sèlman, pa rete sou ti kòb travay lan paske tps la se yon dosye tèt chaje li ye, mete biznis nou. Men menm aprè 1 an m pa travay a moun ankò m jis rete lakay m bay. Yeah, sa w wè, sa w wè, sa se pi gwo konsèy ou te ka bay Ayisyen ki fèk vini yo, ki fèk vini yo. Paske Gen de moun ki fè nenpòt 20, 30 an ap travay nan restoran, ap travay nan, menm lè pa nan restoran, ap travay nan nenpòt manifakti, ap travay nan nenpòt òganizasyon. Men vwala, 30 an, se, gen de moun ki fè 5 an ap travay avèk biznis pa yo, yo gentan jwenn, yo gentan wè yon bagay nan lavi a. Ou konprann? Yes, Donk, yes. Epi yon bagay tou, yon bagay tou pastè n ap ajoute, e lè w fè biznis lan, li gen lisans li, ou ouvri kont an bank li, ou ka achte nenpòt kay ou vle, ou ka achte nenpòt bèl machin ou vle, yon pakèt bagay. Mwen menm, mwen la, tankou menm jan, Pastè Jacob, anpil moun soti pou yo detwi nou pou koze food stamp lan nou te pale a. M vle fè moun yo konnen ke nou pa la, nou vin preche motivasyon, nou pa vin preche povrete. Èske nou konprann? Nou pa vin preche moun yo, Ayisyen nou yo ki te pran wout lan, ou pa kite lakay ou pou grangou. Ou pa kite lakay ou pou grangou, talè wi. Yeah, paske se yon pwoblèm moun di m konsa m ap mache vòlè kòb. Ou wè yo tout kote wi. Gen youn ki di m ap mache vòlè kòb moun panse se yon afè m ye. Non, I mean, moun sa yo. Nou gon klas n ap fè la. Bon m gade si m te ka wè l. Wi li la wi, ban m di w kijan l rele. Li rele Mahebel. Ou gen pou wè menm 2 jou lekòl moun sa poko fè. Ebyen bon m di w, bon, sa, ah, pwoblèm ki vin gen la avèk, m konnen zanmi an ki poze kesyon an l ap tann nou la, men pwoblèm ki vin gen avèk, m vin reyalize, m vin aprann de Ayisyen an, sou tande bouch yo k ap pale, ou menm w ap dekouraje, w ap bay vag nan tout bagay. Ou pap Men non, gon bagay tou pou n met an liy de kont, bagay pou nou met an liy de kont tou, Pastè Jacob, ki fè nou pa gen dwa dekouraje, gen anpil moun de byen, gen anpil Ayisyen ki de byen, gen anpil Ayisyen ki respekte moun. Si nou jis pran desizyon pou nou pa ede Ayisyen, gon pakèt lòt moun k ap soufri. Gen yon ekip Ayisyen m gen chans pale avè yo, pastè. Se jis ti chemen an pou w montre yo sèlman, wi. Epi yo fè tout rès afè yo pou kont yo, wi. Èske w konprann? Wi, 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 wi. Ebyen, se sa, se sa, se valè sa ki genyen an. E se sa k fè mwen menm avèk ou n ap bat pou mwen, pou nou edike, edike moun yo, paske edikasyon, mwen menm, premye m pa, ou wè mwen w ou pale de biznis avèk yo, ki trè, trè, trè bon. Mwen menm, yon lòt bagay m pale avèk yo tou, yo dwe koumanse envesti nan yon computer avèk yon printer. Yes. Ou konprann? Yes, yes, yes. Paske sa se kòmansman biznis la. Yes. Sa se kòmansman biznis la. Sa se kòmansman biznis la. Ou konprann? Si moun yo ap bat pou, m pral antre talè la. Moun yo ap, moun yo mande, moun yo bezwen m la. Yon pakèt Spanish yo anndan. So konsèy n ap bay yo, piga nou rele yon moun vòlè san ke moun nan pèsonèlman pa vòlè nou. Paske sa se yon danje, se yon malediksyon nou lage sou lespri nou avèk sou kè nou. Ou wè, mwen menm, Pastè Jacob, mwen gen 2 zan. Mwen gen 2 zan nan aktivite biznis mwen. M te gen pwoblèm a yon sèl kliyan. M te gen pwoblèm avè l. Se e li ki te gen pwoblèm avè l, avè m, paske m poste yon dokiman pou li. Lè m ap poste l, erezman pou mwen, m te fè yon videyo, lè m ap fè videyo a, m t ap pale de azil nan yon videyo, epi se dosye pa l la ki te nan men m anndan lapòs la. M pa konn si se Bondye ki te fè sa, m pa konn kisa k te pase. Epi pandan m ap eksplike kijan pou yo prepare azil yo, pou yo gen yon istwa, yon istwa ki konvenkan, fè si ke lè y ap voye istwa la, yo gen prèv lè imigrasyon voye mande yo. Epi konsa foto mesye a parèt. Ou konprann? On bon jou m annik rete, m wè se moun k ap di m, men foto m ap pibliye sou entènèt, paske li wè imigrasyon poko janm di l anyen. Oh, oh, li pran foto m. Li pibliye tout kote, epi Ayisyen, menm Ayisyen m konn wè k vin anba paj mwen, anba live mwen ap chèche konsèy. Y ap pibliye, y ap pibliye, y ap pibliye. Timoun mwen yo Ayiti, yo poko isit. Gen moun menm ki mache nan legliz mwen, ou konn sa yo fè? Yo pran videyo a, yo fè l mache. Kounye a chans pou mwen, li met on premye resi, se pa non m ki te nan resi a. Aprè sa, lè l vin met on lòt resi, menm moun ke m travay pou yo ap di, men non, li pa travay gratis pou ou. E li pa travay. E depi lè a, Pastè Jacob, m tou itilize metòd money order. Swa money order, ou fè on money order avèk non biznis lan, ou voye l pou mwen. E ou wè kan imigrasyon ekri l, Li jwenn reçu a pastè Jacob. M chèche l, m chèche l sou TikTok la m pa jwenn li. Mwen menm, m pako janm pran sa k pa pou mwen. Sa Bondye, sa lakay mwen yo te aprann mwen, manman m te yon malerèz, men manman m te aprann mwen valè pèsonèl. M grandi avè l. E w ap wè tout moun k ap di w vòlè yo, tout moun k ap di w vòlè yo, m poko janm travay. Pa gen moun m te travay pou li k ap vin la k ap di bagay konsa. Donk pastè, travay la pa piti. Se yon jouman li ye. Se yon jouman li ye, li pa nesesèman yon verite. Moun yo renmen joure. Ayisyen yo renmen joure. Ou konprann? Se sa k fè tou gen anpil moun ki pa vle nan afè avèk Ayisyen. Ou konprann? Non, mwen menm se yo nou konnen. M pran kèk moun la. Èske w gen, Bondye fidèl, èske w gen lòt kesyon pou nou? Bondye fidèl, èske w gen lòt kesyon pou nou? Bon, m pa konn si se pwoblèm li gen avèk. Ok, n ap pran Rony. Rolny. Rolny ou mèt poze kesyon an. Rolny. Rolny. Luinel, ou mèt poze kesyon an. Wè, gen de moun ki la, w ap rele, yo pa reponn. Vwala ke gen anpil moun ki ta renmen moute. Men m ap bat pou m pran moun ke m pa t janm wè deja, ki pa t gen chans poze kesyon. Ok. Pierre. Pierre. Pastè m la wi, bonswa. Ok, m la avèk Ginou wi, so nou tou le de ka ede w reponn kesyon w yo. Ki kote w ye? Mwen Chili. Ok. Bonswa Ginou, kòman nou ye? Bonswa Pierre, kòman w ye? Nou tou le de trè byen. Mwen pa pli mal, mwen pa pli mal ak Jezi, tout bagay anfòm pou mwen. Pastè, kesyon pa mwen, e mwen gen pou m antre Mexico lan dimanch si Dye ve. Mwen gen vòl pou m antre Mexico, bon, ou konnen m tande anpil moun ap pale de kesyon òganizasyon, malgre m konnen lè m ap swiv la pou lontan, ou di konsa bagay sa yo pa tèlman tèlman fokis sou li. Men, m tande gen moun ki di òganizasyon an gen pou fèmen. Men èske ou ka ban m yon ti enfòmasyon de sa, silvouplè? Bon, m ap toujou di, kounye a m pa ka ba nou enfòmasyon paske, nou pa konprann. Ou pa ka bay enfòmasyon pou bagay ki poko rive. Nou pa konprann? Èske nou konprann oubyen nou pa konprann? Mwen konprann. Se enpòtan paske si w pa gen yon M ka ba w opinyon mwen, m ka ba w opinyon m, sa m panse k ka rive. Ok? Sa m panse k ka rive. Men m pa ka ba w enfòmasyon paske enfòmasyon an poko deyò a. Ok? So, opinyon pa mwen, si w pa, ok. Depi yon moun moute, ok. Antouka. Opinyon pa mwen, se ke jodi a, se 14 desanm li ye, nou genyen 7 jou devan nou. Nou genyen 7 jou anvan 21 desanm. Òganizasyon yo, avoka yo, imigrasyon te itilize yo. Tande byen wi, e se la se yon mit ki nan tèt anpil nou menm ki swa Ozetazini, swa an Ayiti. Se imigrasyon k bezwen òganizasyon yo, ki itilize òganizasyon yo. Nou menm nou sitèlman pran bagay la tèt anba, nou panse se òganizasyon yo k ap pase imigrasyon lòd. Nou pa konprann. So, kounye a la, apre 21 desanm, si imigrasyon pral kontinye bezwen òganizasyon yo, imigrasyon pral kontinye itilize yo. Si imigrasyon pa bezwen òganizasyon avèk avoka yo ankò, li ap stope itilize yo. Paske anvan atik 42 a, anvan atik 42 a, anvan atik 42 a, òganizasyon avèk avoka pa t enpòtan. Yo pa t bezwen yo. Imigrasyon pa t bezwen yo. Sa k fè imigrasyon itilize òganizasyon yo avèk avoka, se paske atik 42 a, li genyen yon pwovizyon ladan li kote ke l di, depi yon moun se vin sou fwontyè la, se azil l ap bat pou l al mande, li dwe al chita Meksik al tann azil la. E se la a òganizasyon yo, yo vin genyen yon enpòtans. Si apre 22, apre 21 desanm lan, atik 42 a tonbe tout bon vre, kounye a sa nou. Di nou an gwo, mwen eksplike nou, wè, lè moun ap rele mwen, li. Kwè m tounen. Ah, moun yo degoutan. Depi moun rele mwen. Se lè w live la li yo rele w. Ah, pou yon rezon pou pou lòt. Ok, so kesyon m t ap poze zanmi Chili a toujou la? Èske zanmi Chili a toujou ki te ki Chili a ki te poze kesyon toujou la? M panse l desann. Ah, kounye a Wi, Wi, pas mwen la. Wi, li la. Mwen la. Pas mwen la. 90%. Ok, yeah, sa m t ap di w la, m kwè a yon bon 90% m te fè nuance lan pou ou ant òganizasyon yo. So, pou m rezime sa m ap di a, sa k fè òganizasyon yo enpòtan ki ap ede nou laba a, se paske atik 42 a an vigè. Si atik 42 a pa an vigè ankò, si atik 42 a tonbe, li kaba, òganizasyon yo, yo menm, enpòtans yo pral vrèman minim e m pa konnen kòman imigrasyon pral itilize yo. So, e sa m vle di w. Ou konprann? Wi, pas, ok, mèsi. E So, sa reponn kesyon. E m gon lòt entèvansyon m vle fè ak Madam Ginou. Madam Ginou, sa m kapab di w, ou konn kiyès ou ye, pa okipe moun lè moun nan fè yon kòmantè. Se ke sa w ye a w ap toujou rete li menm, sa moun nan ye a l ap toujou rete li menm. Ke m swete tout sa w ap fè la, pa gen Ayisyen k ap chaje konprann. Pierre, Mesye Pierre, Mesye Pierre, yon bagay m vle nou konprann, m te di sa deja. M te bezwen bay Ayisyen yon leson m fini. Men menm si nou wè m reponn, m te di sa pastè a te ri, m reponn lè vant mwen plen. M reponn lè m pa fache. M reponn lè m pa fatige. W ap toujou reponn. Men pwoblèm ki gen la, w ap toujou reponn paske vant ou ap toujou plen, ou p ap janm fache, w ap toujou, w ap toujou, ebyen sa m ap di w, pa reponn. Non, m p ap reponn ankò, pastè. M p ap reponn ankò, men tout, ok, ban m pale byen. Lè m reponn, epi lè m te fin fè yon strès, yon jounen strese avèk kliyan yo, apèl telefòn. Se lè manadjè a pa la, e mwen k reponn apèl. Gon lòt biwo devan, e mwen k pase devan. Donk, lè m bezwen destrese, men kounye a, li pa vo lapèn, ok? Bon, m ka eseye fè, m eseye. Mwen menm bon m di w. Men fò w gen moun, mwen menm m pa t konn si Ayisyen te egri konsa, m pa t janm panse sa. Paske ban m di nou, Pastè Jacob, ou pa konnen m. Pastè Jacob, m se moun ki konn pral lekòl, ti soulye m dekole nan pye m wi. Paran pa t gen lajan. M se moun ki pral lekòl nan kopye leson sèlman, m gentan konn leson m wi. Madam, ban m di yon bagay. M konprann istwa la, m tande istwa la. Madam, ban m di yon bagay. M konn ap kopye leson, nan kopye leson, m gentan konn leson an wi. E ban m di w, wè sa w ap di la, mwen swiv ou byen, mwen swiv ou byen, ou pa nenpòt ayisyèn. Ou pa yon ayisyèn ki, m wè plis moun yo deyò a, se se yon seri de endesans, yon seri de bagay, yon seri de posti ke y ap fè pou yo fè yon seri de bagay. Pa jan de moun sa yo, e bagay Pastè Jacob, lè manman m te la, Pastè Jacob, wè, Pastè Jacob, afè bagay pou fi, w ap mete, si m mete yon jip lè m ap soti, mwen menm m grandi avèk granmoun ki te grandi lontan lontan. Wè manman m, si w vin lakay la, w di manman m, men yon mango tonton Jewòm ba ou. Wè mango sa pou manje l, fò manman m wè a tonton Jewòm pou l konnen èske se tonton Jewòm ki te ban m mango a. E si m ta bay manti, se pa t tonton Jewòm ki te ban m mango sa a, m ap pran baf. Sa vle di, wè mwen menm, ou tande sa m di w? Si m ap soti, avan m soti, manman m fè m kanpe, vire tounen pou yo wè èske kwis mwen deyò. Sa vle di, m pa nenpòt moun. Moun yo gen rezon k fè yo konsa. Yon bèl ti fi, tèt mwen byen fèt. Fòk mwen Fòk mwen avèk ou nou fè yon lòt show, yon show espesyal sou valè. Kote ke nou valè moun. Li trè enpòtan pou nou fè show sa, wè, li trè enpòtan, li trè enpòtan pou nou fè show sa paske Non, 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 m te di konsa, m pa konn ki aktivite legliz ou. M pa konn ki, nou te ka fè sa pou fen desanm nan, m pa konnen ou ka planifye. N ap pran orè. Yeah. N ap pran orè pou nou fè sa. Paske fò nou aprann konn valè. Fò nou wè pastè Jacob, pastè Jacob son pastè, lè m ap rele l, menm kèlkanswa nivo relasyon m te a pastè Jacob, lè m ap di pastè Jacob, e pa Jacob non, pastè Jacob. Fò m respekte. Ayisyen gon pwoblèm, yo poko janm ka respekte valè moun. Le jou ou aprann respekte valè moun, nou ap rive lwen. Gen anpil moun k ap pale sou TikTok la. M pa renmen, m pa konn renmen tande sa moun yo ap di. Men si m pa renmen tande sa moun nan ap di, moun yo endesan, moun yo y ap bwase ren yo, m pa renmen sa. M pa oblije al anba paj moun nan m al joure. Sanwont mwen ye si m fè sa. Ou sanwont. Ou pa renmen yon moun w ap vin anba paj li. Maten an la, maten an la, gen yon moun ki kontakte mwen sou WhatsApp maten an. E m wè li gen yon sitiyasyon vrèman presant ke m ta dwe ap ede li. Men foto ke l mete a, m oblije di l, ey sè mwen, m pa ka se dèyè w m ap gade chak. Wi, wi madanm ou gon madanm ou gon fanmi. M pa ka se dèyè w m ap gade. Oh oh. Yeah, e son pastè m ye. Si m ta vin nan legliz la la, si m ta vin nan legliz la la e m ap tape yon bagay pou yo, pou moun nan ap wè a kiyès m ap tape a. Ou konprann? Y ap panse se yon bagay depase li ye. Paske pèsepsyon se yon gwo bagay li ye. Bon, antouka, nou gen pou n fè yon, nou pral pran 5 moun, ok? N ap pran 5, 5 moun mwen la yo. N ap pran 5 moun, m ap gade se moun ke m potko pran deja tou, wi. Mark, ok. Anvan nou ale. Gen Marcus k ap di pran l lontan la, Marcus 380. L ap di pran l lontan la. Yeah, men m pran misye deja, m pran l deja. Ah, ok. Ok, yo di m gentan pran majorite moun pa pran, so m mete, m gade. Ok, Pierre, èske w gon lòt bagay ankò, frè m, ou te vle di? E pastè, non, m pa vle di anyen ankò non, sof ke m kapab di madanm lan pa okipe moun li wè k ap fè pale anpil e k ap fè vye kòmantè tou pou li pa kontinye ede Ayisyen. Se sa, Non, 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 nou pa konsa. Ebyen, ok, men, non, ebyen, ok, jamè. Nou pa pèdi tèt nou. Men sa m Ebyen, ok, mèsi madanm, m kontan sa. M t ap fè l depi lè mesye a te pran foto m, li te pibliye l sou TikTok la. Jamè. Paske m jwenn a bon moun. M p ap kite yon ti bebe, m p ap kite yon fanm ansent soufri poutèt Ayisyen. M p ap kite ti bebe soufri poutèt Ayisyen. Moun nan gen ti bebe a, m p ap kite l soufri poutèt Ayisyen. M p ap kite yon moun ki byen fòme, ki respekte moun, pou l gon pwoblèm pou m pa ede l. Kounye a, lè w vin, ou vin di koze anba paj mwen, e dènye fwa w ap wè paj sa, ou p ap wè l ankò. Ou pa konprann? Egzakteman. Se sa mwen fè kounye a la. Depi yon moun di w tenten, depi yon moun di w tenten, se dènye tenten l ap di. E yo mèt kontinye di tenten. Dènye bagay m ta ajoute, pastè, dènye, yon bagay ki vrèman enpòtan, m ap gade. Tankou lè ou fè, nou ou fè videyo, nou pale de food stamp lan. Nou pa ka moun k ap vin ede moun pou nou pral ankouraje w nan food stamp. Lè ou ankouraje yon moun nan food stamp, si w al gade otou de Facebook, TikTok, moun k ap ankouraje moun pou ret nan bagay sa, yo pa janm gon kay. Kòman w pral fè achte yon bon kay pou rete? Ou p ap jamè kalifye pou achte yon bon kay. Ou p ap jamè kalifye pou achte yon machin. Ou p ap jamè kalifye pou gon bon kat de kredi. Gen de bagay ou pa ka, si nou konnen l deja, nou pa ka ankouraje w vin ladan l. Si nou ankouraje l, nou pa fè motivasyon vre. Èske w konprann? Nou pa fè motivasyon vre. Se sa, I mean, fòk ou reyalize tou, gen yon seri de moun ki Ozetazini, ki Ozetazini, ki ameriken, ki te ayisyen, men yo vin natiralize yo ameriken, ki pa ka pran moun. An, an. Ki pa ka pran moun, paske si w fè tan w nan food stamp, e pandan w ap aplike ankò ou nan, pandan w ap aplike pou sponsor yon moun. Jan te tonbe sou yon videyo konsa, pastè. Gon moun ki fè yon videyo konsa. Kounye a, ki di konsa, lè m ap fil food, lè m ap fil tèl sitwayen m, ou fè revè. M ka fè revè, m pa nan food stamp, m ka fè revè. Se pa sèlman si w nan food stamp ou ka, lè w son, ou vin gen rezidans, se pa sèlman si w gen food stamp ou ka fè revè. Pa egzanp, m te travay, m t ap travay, m vin malad, m gon bagay ki pase m, m fè yon aksidan, nan moman m pral aplike pou citizenship mwen, m pa gen kòb, m ap fè yon waiver, men m pa oblije nan food stamp pou m fè sa. E majorite moun k ap ankouraje moun yo fè sa, gade yo. Di yo konsa, fè yon kòl videyo avè m, fè yon kòl videyo avè m, fè m kòmanse wè lakay ou. W ap wè ki kote. Yo rete nan ti kote kwense, nan ti kwen, nan ti bagay tou piti, yo pa janm gon bèl kay. Yo pa, gen de Ayisyen piti, m t al yon kote Florida, m ap wè de kalite kay Ayisyen posede timoun. Se pa, kounye a m ap wè pil bèl bagay sa yo nan zye m, m pral di w antre nan food stamp, m rayi w. Pastè Jacob rayi w tou. Yeah, yeah, nou pa ta ka, bon m di w, sa k fè Lèzetazini se yon gwo peyi li ye, se yon seri de valè ekonomik ke yo mete sou pye. E valè ekonomik sa yo, se pa rete la ap mande lòt moun, ni tou se pa rete la ap nan asistans piblik. E sa m konnen, yè gen anpil moun ki fache. Depi w di bagay sa, moun yo fache. Yo fache. Paske se yon reyalite, se yon verite li ye. Wi, se yon verite, w pap janm anyen. Itilize li, si w gen timoun, si w genyen yon sikonstans ou dwe nan bagay sa, ok, ou ladan li. Wi, men lè w kounye a ou vin gen papye travay, lè w vin gen papye travay, bat pou retire kò w ladan li, peti a peti. Gen yon moun ki di, gen yon moun ki di yon bagay, premyeman m pral bat pou m eksplike nou. Gen yon moun ki di, mwen menm m te antre isi ilegal, m te nan food stamp. M vin gen rezidans, m te nan, m nan food stamp. Kounye a mwen jwenn nasyonalite, m vin nasyonalite, jwenn nasyonalite amerikèn, mwen nan food stamp. Bagay sa pa yon bon motivasyon, sa l di a gen dwa e vre. Men l pa yon bon motivasyon pou nou menm. Pou nou menm. Al gade resous de vi l. Al gade mòd de vi l. E mòd de I mean, se pa manti l fè a. Se pa manti moun nan fè a. E mòd de vi a. Wi, E mòd de vi a. Wi, menm yon vye gen mwayen vre pou gen mwayen vre pou pase tout tan w nan bagay sa, men paske lè w al mande food stamp la, yo mande w konbyen kòb ou gen. Sa vle di ke w pa gen kòb vre, ou pa gen mwayen vre. Men si se pou sa ou pral, anpil moun ap kouri pou y al Kanada. Yo kouri al Kanada, se pou asistans sosyal. E sa se yon pwoblèm li ye. Pou yon Ayisyen te Chili, pou Ayisyen te Brezil, ap travay di, ap gen, yo konsyan de yo menm, yo santi yo fyè de yo menm, yo t ap travay di. Kounye a ou vin Ozetazini, dèske ou poko jwenn food stamp, ou poko jwenn yon seri de bagay, premye bagay ou wè pou fè, se di al Kanada, paske Kanada, yo ba w kay gratis, Kanada ba w yon seri de bagay. Mezanmi, sa, ou p ap janm ka rive. Si w gen, avèk ide sa, avèk mantalite sa, ou p ap rive tout bon vre. Ou p ap rive. W ap fè nenpòt 20, 30 an, ou p ap rive. Mwen menm, rèv mwen pou nou, rèv mwen pou yo, Pastè Jacob, se nan 2, 3 zan, m pa di, m pa itilize mo foulay. Gen moun, lefè ke l wè yon moun poste yon bèl machin sou paj TikTok, li di l foulay. Li travay! Li travay! Si moun nan travay, se moun ki travay ki genyen. M pa vle lè moun nan tankou yon Ayisyen. Lè w ap wè yon Ayisyen fin bat raje sa. Li fè tout sakrifis sa yo. Li travèse isit. Lè w gade w wè nan dezan moun nan rache yon machin, li poste l, ou pa gen dwa vin joure l. Ou pa gen dwa ap di l foulay paske se sakrifis li. Mwen menm se sa m vle wè, se sa m ta renmen wè. Chak Ayisyen gon bèl kay, pa rantre kò nou nan bagay mizerab. A la rigueur, ou ka pran loan pou al lekòl. Ou ka antre nan bagay leta pou al lekòl. Wi, ou ka antre nan bagay leta pou al lekòl. Ou konn sa k di, Pastè Jacob? Se lè moun nan nan food stamp lan. Epi, li nan yon ti bagay anba tab l ap touche. Yo kenbe w nan ti bagay w ap touche a, answit ou gen food stamp. Ou pa gen padon. Oh, ok. So, byen ke m pa t janm konn pale de mesaj yo voye, men m kwè Evens Bazil, li di raketè, raketè k fè moun yo al Kanada e epi tou raketè yo kase kou moun yo. I mean, yeah, gen yon mouvman deyò a vre k ap di moun yo vin Kanada, vin Kanada, vin Kanada, eksetera, eksetera, eksetera. Fòk moun yo fè atansyon tou paske gen yon sè, m toujou ap eksplike nou sa, e se yon egzanp ke m toujou ap pran ki vrèman mal anpil. Kounye a menm, l ale Kanada, bon, l te gen yon bipè nan pye l. Li koupe bipè a, l al Kanada. Kounye a, l ap mande mwen, Pastè, èske m ka retounen isi? M di, non, si w retounen isi, prizon tou dwat. Pa fè bagay konsa. So, lè n ap pran yon desizyon, fòk desizyon an byen panse. Ok? Mwen menm, m gen de moun, m gen de moun, Pastè Jacob, ban m di w, m te gen yon premye moun ki te pale avè m. Li pa gen yon grenn moun isi ditou, ditou, ditou. Lè moun nan ap rakonte, l ap rakonte m sitiyasyon l ap viv, li jis vini la avèk yon timoun. Li pa, li pa, li gen kot toutan. L ap pèdi kot li. Li gen sesi. Mwen m te di l, li te rele m pou m travay pou li, li pa gen kòb. M di ti kòb w ap ban mwen an, m panse ou pa bezwen yon moun ki pou sipòte w, mwen m te konseye l travèse. Paske sitiyasyon l pa t bon ditou, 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 avèk yon timoun, li pa gen kote pou l dòmi a timoun nan, nan zòn kote l te ye a, pa gen food stamp, gon lòt ti jenòm ankò ki rele m pou travay pou li, li di l te jwenn yon lave men yon kote, yo pa vle l dòmi, yo ap pran kòb li, li pa ka jwenn anyen pou l fè, lè l resi jwenn yon ti travay pou l al degaje l, lefè ke l vin jwenn ti travay la, yo mande l pou l peye, gen de moun ki pa gen okenn espwa, ki annik pran wout lan, ki travèse. Men si w gon moun ki responsab ou, li menm malgre w ap ba l kòb la, li pa vòlè afè w, li soulaje w. Donk gen de moun vrèman ki te isi, ki te vrèman an difikilte. Se pa pou granmesi yo travèse. Genyen ki te vrèman nan difikilte. Bon m di w, mwen menm, m toujou ap poze tèt mwen kesyon, kòman fè yon moun Chili, Brezil, li ap travay, kounye a yo vin Ozetazini, m konnen yo poko gen papye travay, men gen moun yo ki ka fè ti travay anba tab, men poukisa se èd la ki plis enteresan pou yo? Enterese yo, enterese yo. Petèt gen moun ki ap ede nou. So nou gen 3 moun la n ap pran. E ann fè l byen vit, ok? 3 moun sa yo. Edi, ou se premye moun nan. Edi, Edi, Edi. Edi, ouvè mikwo wi, Edi. Edi, Edison, Jean, Edi, Edison, Jean, Edi. Ann pale. Nou tande m? Yeah. E kesyon pa mwen pou nou, bonswa pastè, kòman an premye? E kesyon pa mwen. Ou te byen vini, ou mèt ale. Ok. E kòm nou di konsa, si yon moun pa al fè food stamp lan, kòm mwen menm mwen fè l, mwen pa kalifye kanmenm, e lojikman, kòman m te ka fè sosyal la, silvouplè? Kòman nou ka ede m konprann pou m fè sosyal mwen, si m pa gen food stamp, kòm mwen pa kalifye mwen menm? Ah, ok, so gon lòt ansèyman deyò a oubyen yon lòt rimè deyò a ke moun yo dwe al pran food stamp pou yo kapab fè sosyal? Li pa konsa vre. E se wi m tande gon rimè konsa. Li pa sa, li pa obligasyon sa, paske gen kote e sosyal la menm, e sosyal security a. Tande. Eskize m wi, ban m di nou, poutèt mwen menm mwen t ale vrèman, mwen t al nan sosyal sekirite a kanmenm. Lè m rive, yo ban m yon papye, yo di m fòseman fò mwen ale nan food stamp dabò pou mwen ka fè, pou m ka fè sosyal la. Se yo menm k ap ban m yon papye. Okrè, e sa papye a di? Okrè, se sa papye a di? Bon, se sa yo, men mwen menm, mwen t ale, mwen m pa kalifye pou food stamp lan. Yo, kounye a yo te di y ap voye yon lèt ban mwen. yon lèt y ap voye ban mwen, kanmenm mwen poko tann lèt la, lèt la poko rive. Wi, men kounye a, men OCRE se sa yo di. Wi, se sa yo te di nou. So, pou m konprann sa nou di a, eben m a fè rechèch sou sa tou. So, wi, mwen t al tande. Premyèman, mwen t ale nan sosyal sekirite avan m pa t al. Tande byen, wi. Okenn, wi. So, non, m bezwen konprann sa m di w la pou m, si m nan erè, m nan erè, ok? Men m bezwen konprann si se sa m tande a vre. Ou di, lè w al nan biwo sosyal la pou bat pou fè kat sosyal sekirite ou, yo di w se nan biwo food stamp lan pou w ale, lè w fin aplike pou food stamp, kounye a y ap ba w kat sosyal la? Non, y ap ban m yon papye pou mwen retounen fè kat sosyal la. Y ap ban m yon tip de dokiman, bon kanmenm, m pa konn ki tip de dokiman li ye kanmenm. Yo di m se aprè m fin kalifye, m ap ka retounen pou m fè sosyal la. Men mwen te ale. Non! Wi. Mwen pa konpri w byen non, Si rezonman an se sa li ye, si, Pou mwen, kounye a la mwen di nou, si rezonman an se sa li ye vre, rezonman an, wi m ap pale w, rezonman an, se pa motif la non. Si nan tèt nou se food stamp nou bezwen al pran, sa se yon pwoblèm. Men yo di, men si gon bagay deyò a ki di nou fòk se pa food stamp pou nou pase pou nou jwenn yon seri de bagay, sa, ebyen, m pa t ap gen pwoblèm avèk sa. Ou konprann, Ginou? Wi, m dakò, wi. Men youn nan bagay se yon reyalite, mwen menm tande, wi. Li pa, sosyal sa yo ba ou a la, li pa valid pou travay. Kisa w ka fè a sosyal ki pa valid pou travay lan? Kisa w, ki, yon moun ki genyen l, di m ni. Sosyal ki pa valid pou travay lan, kisa w ka fè avèk li? Jis, se poutèt sa m poze nou kesyon an, mwen menm pou m konnen kisa m ka fè. Non, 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 mwen menm, m bezwen konnen. Men bagay, ok. Jis se yn kesyon. Mwen poze nou kesyon, kòm mwen menm mwen ale nan food stamp lan ke mwen pa kalifye, kòman nou ka ede m ban m yon tip de esplikasyon pou mwen, mwen menm, mwen kòman m te ka fè sosyal la. E aprè, m gen yon lòt kesyon, aprè sa m konnen, sèl mwayen ke m konnen mwen menm, Pastè Jacob li menm jan tou, tankou si w bezwen yon sosyal pou travay, pou fè tout bagay ou yo, w ap aplike pou azil ou, oubyen TPS lan, m pa konnen, epi aprè sa, y ap ba w sosyal a tout kat travay lan, w ap wè sosyal sa li di ke ou ka travay sèlman. Men menm si w al make l ka travay sèlman avèk li, sa vle di ou pa gen, w ap wè ou pa ka, kat travay sa, w ap wè li di ou pa ka sòti avè l. Sa vle di si w sou azil lan, yo ba w kat travay la. An nou pale de kat travay sou azil yo. N ap wè kat travay sa yo nan do a, li di li pa valid pou vwayaje. Sa vle di ou ka fè le tour ameriken avè l, men ou pa ka sot deyò avè l. Se li ki diferansye. Kategori C08 la, se li ki diferansye. Se avèk li ou ka ou gen sosyal sa. Sosyal sa ou ka fè tout bagay avèk li, ou ka achte machin ou, ou ka fè tout bagay sa yo. Men pa kont gen moun ki gen sosyal li pa ka travay. Mwen North Carolina. Nan ki zòn ou ye, Edison? Caroline du Nord. North Carolina. Oh, èske ou tou pre Charlotte oubyen ou tou pre Raleigh? E m tou pre Raleigh, men pero como media hora, demi èdtan. Yeah, bagay sa ou di a, fò m al fè yon rechèch sou sa, paske, ok. Tande sa m di w la, wi, tande. Yeah. Mwen di w, mwen menm, mwen menm mwen t ale. Mwen te ale nan lòt bò a, yo di m konsa, pou m gen, pou m fè sosyal la, fò m gen food stamp. Mwen ale m al nan food stamp la, men yo te met yon kantite moun sou sosyal la, yo te met 4 moun, moun yo t ap travay. Mwen menm kounye a m vin pa kalifye. Kounye a m pa kalifye, kounye a mwen te ale, yo te vin mande m prèv. Kounye a lè m te vin pot prèv yo ale, moun ki t ap viv ansanm avè m yo, te moun ki t ap travay, ki t ap fè bon kòb. Kounye a yo di m konsa, mwen menm mwen pa kalifye pou sosyal e pou food stamp la. Mwen menm kounye a, yo di m y ap voye yon lèt ban mwen. Se avèk lèt sa yo genlè di m pou m al fè sosyal la. Men kounye a la, mwen m te poze nou kesyon, si toutfwa nou t ap pale de food stamp la, si yon moun al fè food stamp la, li gen anpil avantaj li p ap fè avèk sosyal, e sa papye ap voye ban mwen, mwen pa ta pral fè sosyal la ansanm avè li. M te mande nou esplikasyon, kòman m ka fè sosyal la mwen menm? Sa m pa pase pa yo menm. Èske w gen lè, èske yo voye lèt lan pou ou deja? Non, yo poko voye. Èske w ka, kesyon pa, mwen menm sa se chèche n ap chèche konnen e premyè fwa nou konn sa. Èske lèt lan yo voye ba ou a, èske se a lèt food stamp lan, apwouve food stamp lan, ou pral fè sosyal la, oubyen yon lèt sosyal ap ba w? Mwen pa apwouve pou food stamp. Depi menm kote, tande, depi menm kote yo di m mwen pa apwouve. M pa apwouve pou food stamp. M pa Bon m di w, bon m di w, Edi, Edison, Edison, Edi. Bon m di w, mwen menm sa m konnen, pandan prèske 30 an m gen Ozetazini an, pou yo ba w food stamp, fòk ou gen yon sosyal, ok, sa se premye bagay, fòk nimewo sosyal la antre, men m konnen vre, genyen de kote, kote ke, genyen de, e sa fè m mande w ki kote w ye, genyen de kote, kote ke yo ka itilize yon lòt fason pou yo ba nou food stamp la. Men, tout ti pale n ap, tout ti pale n ap fè kounye a la, e kòmsi m konprann, ou bezwen sosyal, yo di w pou w jwenn sosyal, fòk ou al nan food stamp. Se sa m te yon jan konprann. Genlè pa, genlè pa sa. Se sa wi, se sa li ye, se sa li ye menm, se sa yo di m menm. Poutèt mwen t ale nan sosyal. Ebyen, son bagay ki tou rantre nan rekòd ou tou. Si, ban m di w Pastè Jacob, si fò w gen sosyal lan, si fò w gen sosyal lan pou yo ba w, fò w gen food stamp pou yo ba w sosyal la. Ebyen, son bagay ki tou rantre nan rekòd povrete w li ye. Fò m al, fò m al. Se bagay depi nan kòmansman, wi. Wi. Son bagay depi nan kòmansman yo rantre l nan bagay ou. Wi. Ou pa konprann byen sa m di w la, Eddy. Wi. Fò m al gade. M pral fè yon rechèch. Tande wi. Si toutfwa li t ap pou povrete, mwen menm, mwen m pa ka ba w manti, m antre pa fwontyè Meksik, poutèt se sou fwontyè. M pa konn si tout moun se konsa yo fè l ou pa. Mwen m pa t antre nan rezidans, m te pran wout la, m pase sou fwontyè a, m te antre. Ou konprann? Bon, kòm ou di si yo antre nan kad povrete pa mwen, bon kanmenm, si yo te antre nan kad povrete, m pa ka al fè food stamp pou m pa kalifye. Se ke yo gentan wè m pa yon moun ki bezwen tèlman èd la. Jis, mwen menm m pa bezwen èd moun. Tande wi, mwen pa bezwen èd moun. Men, yon papye ou bezwen, si yo di w men kòman pou pase pou fè l, oblije m chache jan pou m fè l, men se pa poutèt èd la m al veye. Yeah, m dakò avè w, m dakò avè w. Lè fini, gon bagay tou m ap ajoute. Gon bagay m ap ajoute pou nou tou. Yes, li trè enpòtan. Mwen menm m ap pale pou mwen tou, petèt pastè Jacob ka gen de menm ideyoloji. Si yon moun nou desann lakay nou, lakay moun nan, moun nan ba nou loje lakay li. Si se li k pou al siyen nan food stamp pou nou, si moun nan pa vle ale, se li k pou al siyen pou ba nou food stamp lan, moun nan pa vle ale, pa di moun nan mechan, paske gen de moun ki pa vle food stamp rantre nan record yo Etazini. Èske nou konprann? Gen de moun, gen de moun ki pa vle bagay food stamp lan rantre nan record yo. Pou nou pa di moun nan mechan, wi, pou nou pa di moun nan, oh, moun nan mechan, paske menm jan m ap pran pou nou, se menm jan tou m ap pran pou lòt moun yo. Gen de moun ki depi yo te rantre nan USA, jiskaske yo vin sitwayen ameriken, yo vin tout afè yo, yo pa konn bagay ki rele food stamp lan ditou, ditou. Se youn nan rezon, wè moun ki byen konnen, wè w desann lakay li, l ap fè tout bagay pou ou, men koze al siyen pou food stamp lan, li p ap aksepte l pou l al antre nan rekòd li. Paske menm si se ou k pral jwenn manje a, men rekòd bagay la se sou non l l ap ye. Gen de moun ki pa rantre nan lojik sa ditou, ditou. Poutèt si, ou konprann pastè, poutèt si on moun ta di w sa, bon, pou si on moun ta di w li pa pral siyen avè w, nou ta pran moun nan se on mechan, se on sesi, se on sela. Ok? Non, jis nou pa rive, nou pa rive jiske la. Poutèt nan sans sa, tande wi, nan sans sa pa gen siyen. Sof ke depi ou rive, yo mande w pwouv, pou pwouve ke ou ap viv nan kay la, moun nan ansanm avè w, yo mande w anpe, on tip de dokiman de moun nan ke moun nan ap viv menm kote ansanm avè w. Moun nan gen dwa pa vle ba ou, Eddy. Moun nan gen dwa pa vle. Yeah, m konprann, mwen menm mwen te genyen, yo te ban mwen, mwen menm poutèt, mwen menm se a fanmi m m ap viv. Ou konprann? M p ap viv a moun, moun pa fè m, m ap viv a fanmi m. Yo ban m tout pwouv mwen, mwen t ale. Men yo di m konsa, mwen tou pa, mwen tou pa kalifye, jis m pa gen pwoblèm ak sa pou kalifye a, e pa t èd moun mwen te bezwen sèlman. Antouka, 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 ou mèt poze lòt kesyon, wi, paske m t ap m ap gade moun yo k ap bay enfòmasyon. Ok, Di moun k ap pale anba live la, Mackendy. Kòman, kòman yon moun, kòman nou ka ban m toujou. Kòman nou ka ede m silvouplè? Kòm mwen menm mwen te antre pa fwontyè, mwen gen ki 80. Konbyen tan w gen isit Eddy Joseph? Kon Edison, konbyen w gen, konbyen tan w gen isit? Monchè, m gen mwa, mwa kèlke jou. Kounye a, kòman nou ka ede m pou m Sèlman sa m di m fè an, jis m t ap tann. Mwen t ap tann lèt lan pou mwen al fè e sosyal sa. Kòm ou di m sosyal sa. Moun nan pa kalifye, ou konn ki rezon k fè w pa kalifye? Sa rive moun ki ke w desann lakay li an, yo estime ke kantite kòb li fè a, se sa m di w, se menm bagay la. Men wi, se sa m di w menm. M te gentan wè sa menm, e sa m te di w o kòmansman. Ban m di w, zanmi Edison, ou wè Bondye fè yo pa apwouve w, konn kisa w ap fè? Ban m rakonte w yon vye malerèz ki te vini avèk yon timoun. Li te vini ak yon bipè nan pye l. Ou tande? Li jwenn yon lave men anba yon tab. Ak tout bipè l nan pye l, cheri. Chak jou l leve l al lave men l. Lè, se yon bagay nou itilize. Chak jou l leve l ale. Finalman, Asap fin gen, Asap, Isap, Isap vin gen kontwòl li, yo rele l pou l vin nan Isap. Epi premye sa l fè, l rele, ou konnen, li rele Madam Jinèt, Madam Jinèt, yo di m konsa pou m vini wi, bagay sa yo. M di, ou konn kisa w ap fè? M di, èske w pa nan food stamp? Li di, non, m pa nan food stamp. M di, lè w rive men sa w ap di. W ap di yo konsa, ou gen 2 timoun nan men w pou ba yo manje. Ou pa gen okenn moun ki pou sipòte w, wè leta ameriken, e sa k fè yo di w lè w al lajistis, ou bay verite, yo ba w sa k rele padon an, si w t ap gen 10 an, yo ka redui l. M di lè w rive, w ap di yo konsa, timoun yo grangou nan men w, ou pa gen manje pou bay timoun yo manje, kote w desann nan moun nan pa gen, moun yo pa gen sifizaman pou yo ede w, ou pa vle timoun yo mouri grangou nan men w, se sa k fè w degaje w, ou soti pou bay timoun yo manje. Ou konn sa yo fè pou madanm nan? Yo file yon kat travay imanitè pou li rapid, rapid, rapid. Ou konprann sa m di? Wi. Yo menm wi, ISAP wi, yo file yon kat travay imanitè pou li rapid, rapid, rapid. Sa vle di ou konn kisa w pral fè Edison? Degaje w mete azil ou anndan. Edison. Wi. Egzakteman, egzakteman. Sa se konsèy nou ba ou, ok? Men, mete azil ou anndan. Mete ki dat ou te vini? Monchè, m antre, m antre nan peyi a 9 novanm. 9 novanm m antre. Degaje w, premye bagay, lè nou ap vini tou, moun ki gen objektif pou deplase, pa deplase tankou moun fou mezanmi, deplase ak kòb nan men nou. Ou wè lè nou deplase ak kòb, si w ap deplase e pa jodi a w annik leve w di w ap deplase. M konnen gen nan nou ki te gen bon travay nou, M konnen nan nou ki te gen kay nou, ki te gen sesi, ki te gen sela, deplase kòrèk. Youn nan bagay ki ka fè nou libere rapid, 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 se kan w vini, met azil ou anndan, nan 150 jou Bondye ap fè w benefisye de yon kat travay. Amen, amen. Se pou ki kat travay lan? Se pou ki kat travay lan? Tout bagay pase rapid pou ou, wi. Kat travay la, kat travay la. Se yon, se kòmsi se yon modpas li ye pou reyisi. Buenos dias, good morning. Gracias a Dios. Amen. Lojikman, la madam. Buenos dias, buenos dias. El viernes a las 4 de la tarde tiene que comprar, yo comprar un boleto de Luisiana en avión para acá. Ok, está bien. Amén, amén. Sí, muy feliz, gracias, pastor. Amén, amén. ¿Me da permiso recibirla? ¿Eh? Aquí. ¿Qué? Mamá. Sí, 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 no problema. No problema. Todo bien. Es una guerrera en Cristo. Sí, amèn. Li kontan paske yon Venezuelyèn li ye. M pa konn si n ap tande mwen. Yon Venezuelyèn li ye. Li te, li legliz la. Li gen 2 mwa nan legliz la. Depi an septanm, oktòb, novanm, desanm, 3 mwa. Yo fèk sot lage manman l la. Paske manman l gen 75 an. Manman l gen 75 an, yo te kenbe manman l nan yon prizon Louisiana. Yo fèk lage manman l la, l kontan, l kontan, l kontan. Li kontan. Ah wè, imigrasyon kenbe moun ki gen tout laj sa yo. Ok. M regrèt, ou gentan, Lojikman, e sa nou konseye m, tankou sosyal sa, li pa enpòtan pou m fè pou moman sa. E kòmsi m te di m sosyal sa. Sèl sa nou ka di w. Bon, èske yo ka ouvè yon bank, èske yo ka ouvè yon kont an bank avèk sosyal sa? Wi, avèk ID an, nou kapab. Non, non, Ginette, Bon, poukisa, Edison, poukisa w pa panse met azil ou anndan, Edison? Poukisa w pa panse met... Non, m ap fè sa, wi, men menm modpas lan, wi. Ou wè sa e pou bagay pou n te menm panse. Dat n ap gade Pastè Jacob, dat n ap gade Ginette, otomatikman w rantre, si w vle libere de tout esclavagiste, de ret kay moun, de bagay, ou konnen w pral fè yon sakrifis, w ap fè 6 mwa ap dòmi kay moun. E s'il le faut, mache ak kòb ou pou patisipe, paske moun nan gen anpil bil, avan nou deplase, fè si ke nou gon bagay nan men nou, nou ka ofri. Nou ka ofri kay moun nan paske moun nan gen bil li, li gen sesi. Dieu merci, lè w rantre, li pa fèmen telefòn li pou l pa reponn. Gen de moun depi nan èpòt lan yo pa reponn yo. Depi n ap vini mezanmi mache kòrèk. Premye sa pou nou fè, fè yo ede nou jwenn yon kote Nou menm, nou menm, bon m pa di nou, mwen menm m mache tou granmoun, jis se kèk esplikasyon, kèk enfòmasyon m bezwen, mwen menm granmoun. Se ki Konbyen moun ou te vin pou kont ou, Edison? Mete azil ou anndan. Edison, ou te vin pou kont ou? Pou kont mwen m vini. Pou kont mwen m vini. M mache tou granmoun. Nan ki sans m di w m mache tou granmoun, m mache Antouka, Edison, bay yon lòt moun pase, di nou gen anpil moun k ap di yo bezwen monte, yo bezwen monte, tandi ke ou menm sèl sa w gen pou fè la kounya, sosyal la pa ka yon pwoblèm pou ou, se azil lan ki yon pwoblèm pou ou, ok? Mwen dakò, mèsi. E yon lòt kesyon, e lè ou fè yon azil, e tande wi. Si w pa kalifye pou azil la, si w pa kalifye pou food stamp lan, si w pa kalifye pou li. Tande non. Lè w fè azil la, yon ti kesyon, jis konbyen tan yon moun yo ka, yo pran pou ka reponn ou azil ou, silvouplè, pou kat travay ou? Sa e imigrasyon, sa pa depann de nou. E, ou gen twòp kesyon kounye a. Sèl bagay, kote l di l ye a, pa gen anpil Ayisyen avèk migran kote l ye a nan zòn Raleigh a, petèt sa kapab fèt yon jan pi vit, m vle di vit. Se pa fasil non, pi vit. Wi. Li pi difisil kanmenm. E lojikman, yon lòt bagay ankò. Edison, Edison, chèche pozitivite yo. Pa chèche bagay ki di, pastè ap di yon bagay ou nan lòt wout. Li vle fè w konnen ke lè pa gen anpil imigran nan zòn kote w ye, dosye imigran, dosye imigrasyon pase pi rapid. Kòman w fè di li difisil la? Kòman w fè di li difisil la? Jis, kòman m fè di li difisil? Kòman w fè, kòman w fè di l ap difisil? Pa egzanp, Pa egzanp, si yon moun ede w fè yon tramite nan zòn sa ke ou menm, petèt mwen menm chache enfòmasyon. Lè ou yon kote, moun yo pa tèlman gen tramite pa w, parèy pa w yo fè, jis yo plis pran tan ladan mwen m panse. Tankou lè gen anpil tramite, moun yo gentan abitye a tip de tramite sa yo. Se pa konsa imigrasyon ye. Ou wè aktyèlman la, gen Florida, gen New Jersey, gen Boston, gen New York, ou wè moun sa yo, se yo menm, se state ki full avèk imigran. Kote dosye pa yo a? Bon, ou wè Connecticut la, gon zòn ki rele Connecticut la, ban m di w yon bagay. Ou wè, pa gen kote dosye ou reponn pase rapid nan imigrasyon. Espera. Ou tande? Mezanmi, mèsi anpil, mèsi anpil poutèt nou te aksepte m nan live la. M felisite nou, bon travay. Antouka, kontinye konsa. Edison, nou gen twòp kesyon sou sa w ta dwe fè yo, se degaje w met kò deyò, m te gen yon dènye kesyon, men jis yon dènye kesyon. Jis yon dènye rektifikasyon. Sa yon rektifikasyon, se pa yon kesyon. Sa yon rektifikasyon, sa pa yon kesyon. Poutèt mwen menm yo te vin ban m, e papye yo te ban mwen, yo te ban mwen pou 2025. Men gen moun ki di konsa avèk menm papye, avèk, kòman, I-94 a, I-94 la, ou ka fè yon kat travay avèk papye sa. Èske se yon bagay nou tande vre, èske li pa sa? Jis yon ti rektifikasyon, sa se pa yon kesyon. Ok, Marcus, ok, anfen, n ap pale. Marcus, sa son kesyon li ye, wi. Sa son kesyon li ye. M te nève m wi, men. M te nève m. Bonswa, bonswa. Marcus, Marcus, sa k pase? Misye, frè a nève m wi. Kòman nou ye la? Marcus, ou pa gen dwa nève konsa, bwè dlo. Fè menm jan avè m, avan w monte sou rezo a, byen manje, bwè dlo. Marcus, nou pa la pou n nève, monchè. Poukisa w nève a? Non, imajine w, imajine w, ou vin nan yon peyi, e pa Brezil, e pa Meksik ou ye. Fò w tann, fò w gen pasyans menm jan ak tout moun, mwen, ou pa ka pa gen pasyans, w ap pede poze kesyon. Ou konn sa k bèl la? Lè yo, lè yo, ou nan wout ansanm avè l, misye chanje pa l, li poze lòt kesyon. Sa vle di sa n ap di an pa bon, li pa enpòtan, e pa l ki bon. Yo tèlman renmen tonbe nan men a e lòt Ayisyen bagay sa. Li confuse, li confuse. E tèlman l fè nouvèl tout kote, wi. Ok. Ok. E avan m poze, avan m bay pwoblèm pa m nan, pou moun ki gen I-94 yo, ok? Pou moun ki gen I-94 yo ka ouvri kont bank. Yo ka ouvri kont bank nan I-94 avèk papye imigrasyon an nan Bank of America. Paske m gentan ouvri pa m nan deja. Bagay misye ap di nou la, se bagay li fè menm, se eksperyans, right? M fè l menm, m gen kont bank lan menm la. Nan ki zòn ou ye? Nan ki zòn ou ye? West Palm Beach mwen ye. West Palm Beach, Florida. E nan ki bank ou ouvè li? Bank of America. Bank of America. Annik ale avèk. Wi, annik ale avèk paspò w, ou gon papye Ayiti, ou lisanse. Ginou, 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 m pa vle bagay sa li jeneralize l. Paske gen dwa pa tout bank ki kapab kite w fè sa. Ok? Sa trè enpòtan. Ah, ok, wi, paske ban m di w. Ou mèt pale, wi frè m, ou mèt pale. Non, non, m te vle, jis m te vle di m pa vle jeneralize li. So e sa fè ou di nou se Bank of America. So si moun ta prale, premye kote moun nan dwe ale se Bank of America moun nan dwe tcheke anvan. Paske yo menm yo kapab pi alèz avèk sa ke lòt moun. Paske nou pa vle di sa la pou moun al bat pou li, pou li al ouvri yon bagay nan yon ti kredi inyon ki tou pre l la, e moun nan gen pwoblèm, kounye a moun nan ap di l te tande mwen menm avèk Ginette di sa, men kounye a li, yo gen pwoblèm. Yes. Mwen menm, pastè, lè m te, premyè fwa m t ap ouvri kont mwen, premyè fwa m t ap ouvri kont mwen, sa se depi premyè fwa lè m t ap vini, tankou, sèl sa m konnen, m konnen pou moun ki vini avèk viza yo, sa m si de sa. Moun ki vini avèk viza yo, isit, Lè w pral ouvri kont lan, ou ka ouvri nan Bank of America, TD Bank, Wells Fargo, PNC, PNC, Ginette fè yon videyo, Ginette fè yon videyo ki montre yon pakèt bagay de bank yo. Nou ka gade videyo sa tou, trè enpòtan. 5 bank sa yo, gon moun ki di Chase tou. M konnen 5 bank sa yo, si w te vini avèk viza, Paspò pa ekspire, y ap mande w 2 prèv ID, viza se ap sèvi w yon ID, answit paspò ap sèvi w yon ID, sa se pou moun ki te rantre avèk viza yo. Men kòm ou menm ou fè eksperyans lan avèk Bank of America, an nou rete nan Bank of America. Sa trè enpòtan. Eksperyans lan trè enpòtan. Se pou moun ki pa gen viza yo. Lè mwen ale, kisa m te bay? M te bay papye imigrasyon te ban mwen, paske e pa Texas m te pase, kote w ye a, e pastè, e la m te pase, e òganizasyon te rantre ansanm avè m. Kounye a, lè mwen ale nan bank lan, mwen bay paspò m, m bay yon lisans Ayiti, e mwen bay I-94 a, avèk lòt dokiman imigrasyon te ban mwen, yo ouvè kont lan pou mwen. Men jiska prezan ou poko gen sosyal. Ou poko gen sosyal. Non, m poko gen sosyal, m poko gen anyen. Tande, gen lòt sipriz ankò. Tande, tande sa m ap di w lan. So se eksperyans sa, se eksperyans sa ke m vle moun yo konnen. Li menm l ap eksplike nou gon seri de bagay li gentan fè, menm lè l poko gen sosyal. Ok. Pandan se tan, e sa fè 3 mwa. M gen 3 mwa deja depi ke m gen bank lan, men m gen anpil ak bèl aktivite k ap fèt sou li. M toujou ap depoze 500, 1000, 1200, 1500 lajan retire. Ou pa ka di nou bagay sa monchè. Tande, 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 tande rès bagay la. Kounye a, m kwè avan yè ke lè pandan m ale, epi m te mande èske m ka gen posiblite pou yon kat kredi. Epi dam nan tcheke pou mwen, li di m wi m apwouve pou li. Ok, m apwouve pou kat kredi a, men kat kredi m nan, kredi m nan koumanse a 500, 500 dola, pandan se tan m poko gen sosyal bagay sa yo. Ok. Si ke m te ka fè apèl video, m t ap montre nou tou lè 2 kat yo. Ni debi an, ni kat kredi an. Non, m pa t ap kite w fè sa. M pa t ap kite w fè sa. Ou pa bezwen ap montre. Paske bagay sa vin enfòmasyon prive w. Si w al montre w kounye a w ap ekspoze. Paske nou gen ti ayisyen ki trè ki trè smart deyò a la. Wi, y ap pirate dosye w, Jerry. Kwè ke yo pirate kat de kredi m pitit paske sistèm bank mwen an byen bay. Bon m di w, m fèt, tande, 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 tande byen sa m di w, m fèt Pòtoprens, epi m te sòti Brezil. M pran kou enfòmatik, m pran yon pakèt kou enfòmatik Brezil. Ok, m fè nenpòt 5 an Brezil. Ban m di w, Marcus, kesyon pa m nan, kesyon pa m nan, Marcus, Kesyon pa m nan, Marcus, èske se pou secure credit card yo ba ou oubyen yon credit card? E m kwè dam nan di m ak kredi kat la li gen 500 dola sou li, se ke m pa konnen kijan li ye egzakteman, men m ka achte ansanm avè l. Non, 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 ou pa ka gen kredi kat, non Samuel, e Si w pa gen sosyal, si w pa gen sosyal. Ou gon secure credit card, ou gon secure, on secure kòb ki sou li an, se kòb ou yo mete sou li. Yo gen dwa pran kòb la sou kont ou, Yo voye l sou kredi kat lan. Men ou menm chak sa w bagay fè sur ke ou itilize l avèk sajès, epi chak lè w ap, chak pa tann li gon dat pou peye l, tankou si ou ta gen pou peye l le 16, depi le 10 ou peye l. Men m kwè se yon secure ou gen, se yon secure ou gen. Yon secure Yeah, men sa son bèl bagay ou pataje avèk tout moun yo la. So, Men ou entèlijan. Men se moun sa yo, e moun sa yo nou bezwen, Pastè Jacob. Lòt entèlijans lan ankò, ok, lòt entèlijans ankò, pastè, m t ap m te ekri w, avan yè swa m ekri w, ou pa fè m repons. M di ke akoz ou gen dwa gen biznis, ou gen biznis lan. M okipe anpil. Non, m di akoz, M di akoz ou gen dwa gen biznis lan, ou gen dwa pa vle ede m nan sa, paske pou moun pa konnen biznis lan. Ok, pou sou sit USCIS la, m t ap eseye fil TPS paske m gad anpil videyo sou YouTube, m gad anpil, m swiv anpil seminè kòman pou e tout e kòman pou fè kat travay, kòman pou fil azil, e pou fil kat travay anba azil, pou fil e TPS la, pou fil kat travay anba TPS la, tou sa yo. Men m vin kole nan yon pati, lè yo mande m stati m nan, m vin pa ka konn ki stati. Kounye a m ekri w, m fè foto a, m di w ki stati a, paske m rantre, paske sa sèlman, e ladan m pati sa m konnen. Ok, ok. Padone mwen paske sa a son bon, son kesyon enpòtan li ye. M pral regade li pou m reponn ou. Bon, ki stati ou kounye a? Se nan fòm I-862 a pou gade. Nan fòm I-862 a, li moutre w ki stati ke w genyen. Ok? Jan w di a la, m pa wè, m poko wè fòm nan non, men jan w di se òganizasyon an ke w pase, ou se yon arriving alien. Sa se stati w pou kounye a. Ok, ok, ok. Men avèk stati sa, li genyen yon kòd pou mete tou pou US 8 ou bagay konsa, m pa genyen nan tèt mwen kounye a. Tout kòd yo ladan, se jis pou m chwazi. Tout kòd yo nèt. Ebyen, ok, ok. So, n ap gade ki kòd, men m dakò, m byen kontan m wè w ap fè bon rechèch, w ap fè bon travay. Sa se yon moun ki vini pou pwogrese. Yes. Moun tankou moun sa yo, yo p ap renmen l, non. Oh non, non. Non, non. Wè, tande, wè si m peye yon moun, si m peye yon moun, se paske se premye fwa m annik parèt nan peyi, premye fwa m vini, m oblije peye w. Men o fil di tan, imedyatman m fin konn tout bagay yo, l ap difisil pou mwen. Se sèlman si y ap pran kòb sou sit la, m peye sit la. Men zafè pou m al peye yon lòt moun, sèlman avoka m ap peye, men m ap fè tout afè m pou kont mwen. Men m ap chèche si m ka fè l pou kont mwen. Non men, fò w fèt atansyon tou, gen nèg ki di yo se avoka. Enhen, yo pa avoka tout bon vre. Non, dam nan te di men avoka jij. Lè w al nan biwo moun nan fò w wè oubyen pito chèche yon avoka sou entènèt pito. Si w ap di avoka pito chèche yon avoka sou entènèt ou al analize kapasite l, w ap wè etwal, yo mete etwal, se sa. Dam nan te di m se yon avoka jwif pou m kontakte. Ou di ki dam ki te di w se avoka? E madam e Jean, Jean, Jean. Li di m se avoka jwif pou nou te genyen. Lè li te fè yon live, li te di m se avoka jwif yo pou nou pou nou tcheke yo menm. Ebyen, e madam Ginette w ap chèche wi. Ginette. E mwen ki la wi. Marcus, e mwen ki la wi. Wi. Se li ki la avèk nou la. E li, avoka jwif trè bon, yo konn dosye azil trè byen, Ah, ebyen, si se, egzakteman, si se li ki te ba ou li, se bon bagay, paske li pa, li pa, li pa mal gide nou. E sa m vle di nou an la. Gen de moun ki deyò a ki, gen de moun menm lè w wè sou, gen de moun menm lè w wè sou rezo sosyo yo, jan y ap bat pou yo fè nenpòt bagay, pou yo ka jwenn views yo, ebyen nan lavi yo konsa tou, yo fè nenpòt bagay pou yo ka gide nou nan direksyon ke nou pa dwe ale. Men, si w wè Ginette, si w wè Ginette te ba ou li, se bon bagay ou ka, ou ka, se yon bagay ou ka fè konfyans. Non, m fè eksperyans avè yo. Epi yo trè bon. Wè nan dosye azil, yo bon anpil, yo vrèman, vrèman bon. Yes, yes. Vrèman bon. Se sa k fè, ou wè nan tout pale, ou wè nou kite w di tout sa w ap di a paske se eksperyans ke w fè. Ou ale, ou bay tout papye imigrasyon ke w genyen yo, e yo ouvè bank account lan pou ou. Men, si se pa t eksperyans, si w di m se yon lòt moun ki te fè sa, m pa t ap kite w di sa la. Yes. Non. Epi, Pastè Jacob, tel est mon cas. Mwen menm, tout sa w wè m monte sou TikTok m fè, se eksperyans pa m mwen fè m gen siksè. Exactement. Mwen pataje l avè w pou w al chèche menm siksè sa. Se pa bagay moun di m non, mwen menm se moun nan sans sa m trè rebèl. A si w wè m di w wè w gen dwa di m tèl bagay la, premye bagay m fè m pran telefòn mwen tak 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 pou m wè si l vrè. Si m wè l vrè li sèvi m, m pa kenbe l pou mwen. Gon zanmi k ap soufri la anpil, ann fè l fon ti pale tou. Grèg, Grèg, non, non, Marcus, ou fin fò Marcus, bay yon lòt moun pase Marcus. Non, vrèman pwoblèm mwen m poko di w li, m ap fin di w li la. E mwen t al eseye rantre Kanada. Tande, tande. M t al eseye rantre Kanada. Pandan m eseye rantre, yo voye m retounen Etazini. Yo voye m retounen. M te pase pa Pittsburgh. Ou konn Pittsburgh? Non, e pa Pittsburgh, non. Plattsburgh. Non, non, e pa Plattsburgh, eskize m. E, ah, Buffalo. Ok? Yeah, men, ban m di w. Ou antre sou fwontyè Buffalo a? Enhen, m antre la. Kanada? Wi, m antre la, m te pou kont mwen. Kounye a, yo voye m retounen Etazini. Men kounye a, sa w vle pataje avèk nou? Sa w vle pataje avèk nou? Ou gen tout konesans sa yo. Jinou, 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 kite l pale. Sa w vle pataje avè nou? Kounye a, lè yo voye m retounen an, yo m kwè yo voye m retounen premye novanm, m kwè. Non, 29 novanm. Paske m rantre 28, 29 yo voye m retounen. M bezwen konnen èske pandan ke yo di pou moun ap bay pou tps la, èske m ap toujou kalifye pou li? Non, paske m antre m. Pastè m kite kesyon sa nan men w. Pase bon m di w, non, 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 non. E 6 novanm n ap pale? N ap pale de 6 novanm, moun ki la anvan 6 novanm nan, right? M antre, m antre an jiyè. M antre an jiyè Etazini. Ok, ok. Ou antre Ozetazini, ou ka pwouve. Men bagay la, men sa, men sa m wè règleman yo di la. Yo di fòk ou pwouve ke w pa janm kite Lèzetazini depi jou ou te rantre a. Sa se youn. M konnen w fè rechèch, ou fè rechèch sa, right? Kounye a la, m pa konnen, m pa konnen si w te gentan rantre Kanada e Kanada voye w retounen Ozetazini. Si Kanada Li voye m retounen. Hein? Voye m retounen menm. Èske yo voye w retounen? Èske, èske Wi, yo voye m retounen, epi lè m al nan imigrasyon, imigrasyon libere m. Tande, ah, tande, tande. Èske yon ofisye imigrasyon te enspekte w lè yo voye w retounen an? Wi, paske tande, tande, lè m sòti. Non, pa di, oh, ebyen apa w fè menm jan avèk lòt nèg la. Pa, pa di sa, pa di, pa di sa. Bon m di w, paske bon m di w, m vle kwense w avèk yon bagay. Èske lè w te retounen an, paske lè w retounen an, ou vin gen yon lòt dat de retour nan sistèm imigrasyon an. Wi, lè m verifye sou IOIR la, m verifye, m wè m toujou gen kot an 2025. Yeah, men ki pa, èske, ki, ou toujou gen kot, men m di w, èske w te, èske gen yon ofisye imigrasyon ki te enspekte w lè w, sa m p ap retounen, m p ap kite li, paske m pa vle ba w vye konsèy. Èske lè w rive sou fwontyè Kanada, Èske lè w rive sou fwontyè Kanada, Kanada pou yon rezon oubyen pou yon lòt, yo di ou pa ka, ok, kounye a, kounye a menm, ou fè vol de face, ou retounen Ozetazini, èske ladwàn te enspekte w? Sa se kesyon m ap poze w. Ok, tande byen, tande byen sa m ap di w la. Ok, tande m kounye a. M ale Kanada, ok, imigrasyon Kanada fè anprent, fè foto, tout bagay pou mwen. Yo di m, yo pale avè m, yo di m, mesye, ou p ap ka rantre Kanada, n ap fè w retounen Etazini. Yo mete m nan machin, yo rantre avè m sou fwontyè a. Ok? Yo remèt mwen bay imigrasyon Lèzetazini. Ok? Apre sa, yo pran paspò m, mesye a jis di konsa ke l ap mete nan sistèm nan ke m te eseye rantre Kanada, yo pa aksepte m. Men m te mande èske yo t ap depòte m, yo di m non. Pou m onèt avèk ou, w ap gen anpil pwoblèm pou jwenn tps la, paske youn nan bagay tps la, li di fòk ou pa ta, fòk ou pa, youn nan requirement yo. Premyèman, fòk ou ayisyen, fòk ou moutre ke w te Ozetazini anvan dat la, fòk ou pa janm kite Lèzetazini. So, e sa sèlman m ka di w. E sa sèlman m ka di w. Bon, m gon kesyon tou, pastè. Pastè, m gon dènye kesyon, men menm. M on ti jan flou, paske m ap travay epi m ap tande w tou. Ki dat, de ki dat a ki dat mouvman sa pase? An palan de, w ap pale, an palan de, an palan de zanmi an? Wi, èske l te di dat lan, pastè? Li di li antre isi an jiyè, tande byen, L antre isi an jiyè e an novanm, tande bagay novanm lan, an novanm li te bat pou l rantre Kanada. So, nòmalman. M gen yon kesyon, m gen yon kesyon. Pran l pou wè, pastè. Kesyon sa, se yon kesyon pou nou, li pa di de ki dat a ki dat mouvman sa pase a. E sa m bezwen konnen. 28, 28, 29 novanm. M ap reprann li. M ap reprann li. Ehe, pran l ankò. Ok, Marcus, li gen yon kesyon pou ou. Ebyen. Marcus, m bezwen enbi de dat lan. De dat lan pou mwen. Mouvman sa pase de ki dat a ki dat? Ah non, si e dat sa ou pa nan tps menm, yo p ap ba w tps. Ok. Paske non, si yo pa t enspekte w nan imigrasyon Kanada, ou enspekte nan imigrasyon Kanada, lè w ap retounen, yo mete tout nan sistèm nan. Imigrasyon pa nan jwèt a moun. Non men bon m di w, bon m di w sè mwen, bon m di w sè mwen. Èske yo pa pran pwent, yo pran pwent, imigrasyon enspekte w, yon pakèt koze. Sa ki diskalifye l la, non, sa ki diskalifye l la, se Lèzetazini li kite a wi. Paske tps la, tps la, pou w elijib pou tps la, fòk ou pa janm kite Lèzetazini wi. Nou, ou pa konprann, nou pa, se youn, se sa yo di wi, se sa m ap gade bagay la di la wi. Paske si w al gade. Lè fini, ou antre nan peryòd, lè fini gon bagay tou, Pastè Jacob. Ou antre nan peryòd kote yo pral redeside pou TPS lan. Ou antre nan yon peryòd kote yo pral redeside. Ou entèlijan. Ou entèlijan. Gad tout sa w ka fè pou kont ou. Poze w. Answit ou antre a òganizasyon ankò. Ye m la wi. Poze w. Marcus, Ou pa ka antre avèk yon òganizasyon so pou m te konprann byen, pou m konprann byen, pou m konprann byen, 28, 29 novanm ou di, m tande w mare konsa. Non, e pa 29 novanm. Oktòb, 29 oktòb. 29 oktòb yo voye m Etazini. Yeah, yeah, e prèske menm. Ok, so. Oh, li pa menm. Ah, ok, ok. So, si se an oktòb, si se an oktòb, Li pa menm tan. Si w retounen avan 5 novanm, si w retounen avan 6 novanm, ou ladan. Yeah, ou pa gen pwoblèm. Ou pa gen pwoblèm. Wi. Èske m manti, Marcus? Yeah. Ki dènye non ki te sòl la? Rantre, yo fè m dòmi, epi nan 29 yo voye m. Yo voye m isit la. 29 oktòb, sa vle di ou te la. Ah non, pa gen pwoblèm. M panse se an novanm lan ou te kite. M panse se 29 novanm ou te kite. Non, ou nan TPS ou rèd. Non, m pa gen pwoblèm. M te bezwen konn sa. Non, non, Marcus, non, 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 ou nan TPS ou. Marcus, non, fòk ou dirèk tou, wi. Fòk ou dirèk. M te tande w novanm, wi. M te tande w novanm, men e pa novanm. Non, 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 e pa novanm, oktòb. E pa 29 novanm. Ebyen, ok, ok. Ok, ok, mèsi anpil, wi. Ok, règ, règ, règ. Ah, se règ, m pa konn sa, m pa konn. Règ 22 20. Ou wè, gen anpil moun ki di li te di novanm. Gen anpil moun k ap ekri novanm la, wi, paske moun yo, lè yo vin, moun yo, lè yo vin anba live ou. Paske m konnen mwen, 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 gade, Pastè Jacob, konn gen de kòmantè negatif anba live mwen. E menm kliyan yo k ap vin di men tèl moun fè tèl kòmantè, wi. Ey, mwen m tande novanm nan, men genlè, gen dwa se yon erè l te fè, men, men si se 29 novanm, reyalite a, reyalite a, reyalite a, si se 28, 29 novanm ke li t ale, e l retounen, li pa kalifye pou TPS. Paske depi peryòd TPS la ouvè a, jiskaske peryòd la ou vin jwenn TPS ou, yo di w pa ka kite Lèzetazini. Si w kite Lèzetazini, ou pa kalifye. Yes, ou pa ka kite. Ou pa kalifye ankò. N ap bat pou m pran zanmi sa, m pa pran. Moun ki vini, menm si w te vini avèk yon viza la, menm si w te vini avèk yon viza la, ou benefisye de TPS nan la, ou dwe move jiskaske yo ba w TPS. Ou pa ka move menm. Wi, Fò w ret tann TPS lan. Wi, kounye a. Lè fini, nou pa ka rantre avèk yon òganizasyon, yo lage nou avèk yon I-94, nou gon I-862 nan men nou, nou yon alien ankò, epi aprè sa pou n ap sove al lòt kote, nou mechan. Sa se moun ki rantre, ki gen kredi. Ou wè moun ki ka deplase, Pastè Jacob, se moun chak tan, y ap ba w kot, y ap sesi, y ap sela, y ap sela. Omwen ke w ka sote. Bon, w rantre byen anfòm konsa. Vasti, Vasti, se dènye moun. Anfòm konsa. Wi, pou kounye a, pou kounye a, petèt n ap retounen pita ankò, men Vasti, se dènye moun n ap bat pou n pran la, Vasti. Ann fè yon ti pale. La belle Rosie, mèsi. Vasti, oh, Vasti ou p ap pale, sè m? Nou pa tande w non si w ap pale, Vasti. M antrave. Sa m fè la? Vasti, Vasti. Ou tande li, Ginette? M pa tande l. Vasti, nou pa tande w. M tande w, e Vasti m pa tande. Vasti, ou genlè gen ti pwoblèm mikwo. Ok, ban m bat pou m pran yon lòt moun epi tou nou prale. M ap pran moun sa. M wè l di Dayowa. WW. Mezanmi gade ki jan de non moun yo mete la. An nou pale non WW. Merci, Belizaire. Merci. Bonswa, pastè. Belizaire, Belizaire. Hello, nou trè byen. Bonswa, madam Ginette. Bonswa, Dea, Deoa. Deoa.com. On chaîne radio, bébé. Se pou di l, m t ap bat pou m di l, m pa t ka di l. Ok. Deoa, www.deoa.com. Deora.com, m di. M pral gade sa l ye. Son ti biznis ou genyen? Non, pas. Se yè, mwen gen yon zanmi m ki antre yè, kounye a, li gon pitit sè l. Paske sè a li menm, li t ap pran wout la a pye, li menm li te pase avèk timoun nan nan avyon pou li. Kounye a yè, li antre nan òganizasyon an, imigrasyon kenbe timoun nan. Ou poko reponn kesyon m nan. Ou poko reponn kesyon m nan. Www. Deora.com. Sa sa ye. Ah, nan trave. M pa rive TikTok la pas, m ban gade l konsa, m pa fè li. Nan trave. Ebyen, ok, ou mèt poze kesyon kounye a, ou mèt poze kesyon. Wi, yon zanmi m ki antre avèk yon pitit sè l, paske li menm li te pase nan avyon ak timoun nan pou sè a, sè a li menm te pran wout la a pye. Kounye a, lè li rive, li enskri nan òganizasyon an, yo vin rele l. Yè la l antre, imigrasyon annik kenbe ti pitit la. Wi, yo fè sa vre. Paske sè a pa bay otorizasyon. Yeah, men yo pral kontakte sè a, yo pral kontakte li. E, yo lage sè w la, right? Yo lage moun nan. Wi, yo lage sè a. Yo lage granmoun nan, ok. Imigrasyon kenbe timoun nan. Fòk li rete an kontak avèk òganizasyon l te rantre a pou l kontinye voye enfòmasyon, paske gon pakèt enfòmasyon yo pral mande li. Timoun nan, yo vle asire yo anvan yo lage timoun nan, anvan yo libe, e pa libere non, paske timoun nan pa nan prizon. Anvan yo bay moun sa timoun nan, yo vle asire yo ke timoun nan se pa yon timoun k ap fè, kòman yo rele bagay sa? Human trafficking. Trafikan imen. Yes. Gon bagay tou wi, pastè. Gon bagay tou wi, genlè manman pa t ranpli lè nòm nesesè yo, tankou ba yo yon otorizasyon notarye, ba yon pakèt dokiman de li, e sa k fè yo. Yes, e sa k fè yo pral kontakte li. Konsa, li pa otorize l. Avan l te ba li l, fò l t al fè yon bagay kay yon notè, avèk nimewo paspò l, tout bagay li nèt, epi pou l te di ke li bay moun sa otorizasyon pou vwayaje a pitit lan. E sa l pa t bay. Yo t ap Wi, lè kite l. E mirak yo kite l pase. Lè l t ap sòti Chili, te bay otorizasyon, pi te pase avè l. Se yè pandan l ap antre isi a la, imigrasyon kenbe timoun nan. Paske se li menm ki di pa pitit li. Li te dwe gen de otorizasyon. Li te dwe eksplike tout pakou timoun nan nan otorizasyon an. Paske bon m di w, premye otorizasyon an, premye otorizasyon an, premye otorizasyon an, mwen panse premye otorizasyon an di moun nan gen dwa sikile an chaj timoun nan pou Chili. Men chak peyi gen bagay pa yo. Kounye a fòk li ta ba yo lòt ankò pou Lèzetazini. On lòt otorizasyon. Li te dwe bay, oubyen li te dwe pi eksplisit, eksplike pakou timoun nan nan otorizasyon an. Yeah, egzakteman. Men e pa yon pwoblèm, e pa yon pwoblèm, kòm mwen di w, kòm mwen di w, di sè a pou li rete an kontak avèk òganizasyon an, paske mwen wè ka sa pase la a deja, kote m ye a El Paso, pa egzanp, gen anpil moun ki fè, yo fè moun nan ret tann, li gen dwa pran yon semèn jiska 2 semèn pou anvan yo bay timoun nan. Ok, mèsi anpil pa. E pa pwoblèm sa ye. Ok. N ap prale wi. N ap oblije ale pita. Timoun nan pi byen ke lè l te nan men manman l. Timoun nan pi byen. Moun yo t ap kriye, yo di timoun nan pa abite. Non, timoun nan pi byen, timoun nan pi byen. Mezanmi pastè, nou pase yon bon moman, m kontan wi. Yè swa m te parèt anba live lan wi, ou pa t wè m. Oh oh, ah Ginou. M te parèt yè. Ah ah, ou pa ka VIP konsa. M te wè w tèlman fatige, m wè w t ap dòmi. Non, m te wè w fatige pastè, epi m te fatige. E kouche m te wè w kouche wi. M te wè w kouche. Non, m fatige vre. M wè w sanble yon moun ki fatige, m di m ale. Bon, gen moun ki annik wè m parèt anba live ou a, yo gentan ap salye m wi. Madam Ginette, ah wi. Bon, m pa gade, m pa gade. E jodi a m jan gade mesaj yo. M pa kache di w, ou te vrèman. Non, ou te vrèman fatige, pastè, e kouche w te kouche lè sa. M fatige anpil, m fatige anpil. M pral antre anndan la pou m ale wè moun yo. Anndan se Spanish yo ki anndan, Ayisyen yo lakay la. Donk, pa gen okenn chanjman, kòm mwen di moun yo ki chanje sou fwontyè la. M wè w resevwa plis Spanish. Pastè, m ap di w sa, yo fè m pa al Texas pou desanm nan, m te planifye, yo fè m pa ale. W ap vini kanmenm, lè n ap gade kòman 21 desanm nan pral pase la. E sa depan, sa gen dwa, sa gen dwa. Wè, lè m t ap di w sa, tikè yo te pou granmesi. Tikè yo te granmesi, men kounye a l wo. I know, I know. Soti Indianapolis. Yeah. Ebyen, n ap gentan pale, mezanmi, frè m avèk sè m yo. N ap gentan pale. Antouka, n ap gade kèlkelanswa jan l ye, m ap fè nenpòt sakrifis. Depi w envite m, m ap vini, nenpòt jan l ye. Li te mèt pou 2 jou sèlman, m ap vini. Wi, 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 ou konnen. N ap gade. Ok, sè m, mèsi dèske w ede m avèk moun yo. N ap kontinye fè travay sa, nou p ap lage. Ok, bye bye, bye bye. Ou pa bezwen okipe w non, nou p ap gad dèyè, n ap gad devan. Oh yeah, oh yeah. Ok, bye bye, bye bye. Bye bye, bye bye frè m avèk sè m yo. Bye bye tout zanmi nou yo. Zanmi mwen menm yo, zanmi Jinou yo. Nou tout renmen nou. Ok? Tout zanmi m yo e zanmi w yo ye tou, wi. I know! Se yon bagay n ap fè ansanm. Mwen sou fwontyè la. Mwen sou fwontyè la la. Gon lè fò m al sou fwontyè la, m al montre w. M ta renmen vizite. Yeah, fwontyè la vi. Bagay yo dejenere sou fwontyè la. Petèt dimanch swa m pral laba m al fon moutre yo. Ok, n ale, bye bye. M ap poste sa sou, poste sa m ap montre. Ok, bye bye. Ok, bye bye, bye bye, bye bye.